Yeah. Sosi m pa fèt non timoun. Sosi ap fè m mal. Bonswa, bonswa, bonswa. Deja 1400. Salut. Merci. Deja m ap di nou bonswa, bonswa e byenveni nan live la ke nou pral pale de nou pral pale de Dora, but se yon trè bèl live, se yon live ki vrèman enpòtan pou fanatik Fednaelle yo, fanatik sinema e medya yo, e tout moun ki ap sipòte Dora. Ok, Doudoune, m konprann. Tout moun ki ap sipòte Dora. Sa tout moun ap fè m la, m pa konprann. Nou santi m pa ka pale? M ap pale wi. W ap fè m ri Doudoune. Ban m seryez, ok? Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Fedlame, Fedlovez. Oh Jezi. Fednation. Ok, kòm nou konnen l deja, jodi an, kòm mwen te pwomèt li, e live jodi an, se pou nou pale avèk tout fanatik yo, sipòtè yo e medya yo ki ap sipòte Dora e ki pa ka tann, ki pa ka tann pou yo gade Dora. E deja jodi an, jan m te pwomèt li an, m pa alèz Doudoune. Jan m te pwomèt li jodi an, e m t ap ba nou postè an, e jan m te pwomèt ke m t ap bay yon dènye epizòd pou Dora. Mwen bay epizòd lan, e jan m te pwomèt li. Timoun nan fè m ri. Pa fè sa. Jan m te pwomèt li an, ke m t ap ba nou dènye epizòd nan Dora sou YouTube, e m te respekte, mwen te respekte mo m, mwen te bay li. E m te pwomèt nou ke n ap jwenn postè an nan menm semèn nan, e jodi a, m wè nou bloke rezo a, nou bloke rezo a. Nou bloke rezo a avèk postè yo, de bèl postè ki sòti, e mwen kwè rete 3 postè ki poko lage. N ap jwenn yo diran semèn nan, n ap jwenn yo paske nou rete 3 semèn. Nou rete 3 semèn pou Dora lage. But n ap jwenn tout postè yo e pwomosyon an lage depi jodi an. Fedlame, Fedlovers, Fednation, mwen bezwen fokis nou nan moman. Fokis nou enpòtan nan moman. Y ap fè tout sa yo kapab pou yo eseye fè nou defokis sou sa ke nou ap reve depi lontan, sa ke n ap tann depi lontan. Y ap fè anpil bagay la pou yo rale fokis nou, pou yo fè nou al retounen nan ma labou a, pou n al nan pale, di betiz. Nou konnen ke Fednaelle pa aksepte bagay sa. Li pa renmen lè fanatik li ap di bagay ke li pa renmen. But, men nou menm rete fokis paske sa k ap fèt la se yon bagay. Mèsi. Se yon bagay nou t ap reve depi lontan, se yon bagay nou t ap tann. Dora face à la haine k ap sou yon platfòm, yon feyton Fednaelle k ap sou yon platfòm pou n al veye, pou n gade l. E vwala ke n ap gen Dora final lan sou platfòm nan. E jodi a, jan m te pwomèt li an, ke m te gen pou m live avèk responsab platfòm nan ki se Wilfried. Ok, l ap la aswè a avèk nou pou nou pale plis de platfòm nan e de kòman ke nou ka achte kòd yo. M espere ke tout moun tout moun la e moun ki pa la yo, m espere ke nou gade lòt fanatik ki deja konnen tout enfòmasyon yo, y ap toujou bay li nan comment, y ap toujou bay li sou paj yo, but nou ka verifye paj yo, medya yo tou, Diwens Promo, Joli Cœur, Bikini, Fidji Plug, nou gen Planèt Info, nou gen Doudoune, nou gen Maken, nou gen Flore, nou gen Mamita, nou gen anpil. anpil lòt moun, FBI, nou gen anpil lòt medya ki pran an chaj e fanatik fidèl mwen, fanatik ki pran an chaj pou yo eksplike nou kòman Ayiti chaje bèl moun, kòman nou ka achte e kòman nou ka achte kòd lan, ok, kòman nou ka itilize e kat nou tout bagay pou nou achte kòd lan pou Dora. Aswè a se de sa nou pral pale e n ap jwenn tout enfòmasyon yo sou paj sa yo ke m di n ap jwenn yo a. Bon, m ap gade si Konpa Event deja la. Ok, si l deja la, li mèt ekri, m ap wè l epi m ap gen posiblite pou m pran l nan live lan e pou nou pale plis de live lan aswè a, paske live lan aswè a se pou sa li fèt. Se jis pou nou pale de tout et de rien de platfòm nan. Li la deja? Si l la, mèsi avèk Dani, Dani Amostec, Chaka News TV, ki felisite nou pou inisyativ sa ke nou pran. Wi Dani, mèsi, but ou konnen se nou l ye, se lame an, se Fednaelle k ap travay pou l fè lame an plezi, se Fednaelle k ap chèche nouvote pou fè lame a fyè de li, se Fednaelle ki gen yon pakèt fanatik, tout yon lame ki kwè nan li, but ki toujou ap chèche pou fè de seri de bagay ki new pou fè lame an plezi, but nou p ap sispann travay pou nou fè sinema bèl, pou nou chanje game nan e pou nou fè fanatik nou plis fyè de nou. Oldine di nou sa byen fèl mal ke li pa gen posiblite pou l gade feyton an boo. Ou pa gen posiblite pou gade feyton an rete fokis sou rezo a paske gen anpil fanatik, anpil moun nan lame an k ap bay posiblite pou moun ki pa kapab gade feyton an. Nou pa, lè nou anba kòmantè a nou plis ap ekri Stainless Entertainment m salye w. Lè nou kòmsi nan anba comment yo nou plis ap ekri olye ke nou gade gen moun k ap ofri nou, k ap ofri nou pou l achte kòd lan pou nou. Mezanmi m pa wè Konpa Event, Jezi. M pa wè l, m pa wè l non pou m ka pran l. Yoyo Storm salye w Doudoune. Nou plis ap di nou pa ka jwenn li olye nou gade ke gen moun k ap ekri k ap di yo vle achte pou nou, pou nou ta pran Instagram moun sa yo pou nou ekri pou nou di nou gen 3 semèn devan nou. Ou wè m pran 3 semèn pwomosyon paske m vle lame a fè yon lòt bagay. Pa tann se lè jou an rive pou n ap kouri ale pou n al achte. Nou gen kont tan nou pou n al achte timoun. Nou gen kont tan nou sipòtè yo, nou gen kont tan pou n achte kòd lan. Pa tann se lè ke jou an jou a rive pou nou di ke pou nou di ke nou pa ka moute sou platfòm nan, but se sa nou pral pale tou, se de bagay ki vrèman enpòtan pou fanatik yo ka, pou nou fasilite nou, pou nou ka achte kòd lan pou nou gade final Dora. M ap di nou sa, si nou rate final sa, n ap pèdi anpil bagay. Anpil, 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 anpil. N ap pèdi anpil. HMI pay-per-view. Ya. Priscilia wè, yo, Konpa Event la cheri. E se Konpa Event la. Yo plenyen anba pòs yo pandan ki anba menm pòs sa, gen moun ki di m ap achte pou 10 moun. Gen moun k ap di m ap achte pou 15 moun. Gen moun ki di m ap achte pou 5 moun. Ou pa jwenn yo menm ki anba pòs moun sa yo k ap kòmante k ap di ok, ban m prive w, ok, ban m prive w paske w di w ap achte pou 10 moun, m poko genyen l mwen menm. Pandan ke yo la anba pòs la y ap di ke yo pa ka achte l. Pandan ke gen moun ki disponib pou sa. M vle nou gade. Paske Fedlame yo, avèk sipòtè Fednaelle yo, sipòtè Dora yo, yo vrèman enterese avèk sa pou yo ede moun ki pa kapab achte kòd la. Donk ou menm ki pa kapab, rete fokis pou w jwenn yon moun ki di li bezwen moun pou tou ekri l pou di wi, mwen vle pou achte kòd la pou mwen. Ok? Ok, li la, ban m gade si l voye request lan pou mwen. M pa jwenn request. E m pa konn voye request lan, mezanmi. E kote pou m fè pou m voye request lan? Ba li. konnen m fè yon bagay kanmenm, m pa konn si li prale, si li pa prale. Ok, ça va. Bonsoir, bonsoir. Bonswa Fed. Ou pa konn si ou tande m byen? Yeah, yeah, m tande w byen, wi. Ok, kijan w ye? Bon, poukisa tout bèl? Ou ta di m ou t ap vin chèlbè konsa, m ta al nan bote, m ta al nan studio de beauté, mete frechè sou mwen tou? Non, ou konnen. Yeah. Apre sa, kòman w ye? Kòman tout bagay ye? E, nan fòm, e, nan fòm, fò m di, m ap salye tout moun, tout moun ki anba live la, tout fanatik Fednaelle, mwen la pou yon bi byen detèmine, e nou vin pale biznis paske Fednaelle ap pran yon lòt direksyon, espesyalman avèk final Dora a, m panse ou ba moun yo enough sou YouTube la, e finalman n ap fè yon tès pou n wè kijan ke fanatik yo pral reponn avèk platfòm HMI Pay Per View a. So, objektif la aswè a mwen la pou nou pote eklèsisman, pou nou reponn kesyon, pou nou pèmèt ke moun yo navige avèk anpil fasilite sou platfòm nan, kòm se yon bagay ke n ap fè pou la premyè fwa, fanatik yo, yo abitye avèk YouTube la se vre, men HMI Pay Per View a gen dwa gen moun k ap fè l pou la premyè fwa. Ebyen se, m panse se objektif la sa, epi nou ba moun yo enough tan, e se le 18 jen, nou gen enough tan si moun ta gen kesyon, yo ka WhatsApp mwen, n ap bay kontak enfòmasyon yo, dekwa ke pou moun yo ka gen bon jan enfòmasyon kijan yo kapab sipòte Dora, sezon final la k ap sou HMI Pay Per View. Yeah, but m espere ke nou tande e tout fanatik yo nou tande e pataje live lan pou nou fè konnen ke nou live e nou pral pale de bagay ki vrèman enpòtan pou final Dora ke nou pa nou enpasyan pou nou jwenn li. E gen anpil moun ki nou jwenn anpil feedback ki di ke gen moun ki di yo pa ka monte sou sit lan, gen moun ki di yo pa konn non sit lan, gen moun ki di ke yo monte sou sit lan, yo pa kwè, yo pa wè sa pou yo fè, gen moun ki di m ke yo vle achte pou moun, men yo pa konn kòman pou yo fè l. E menm mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, m poko konn kòman pou m fè l. Nou gen Wilfrid ansanm avèk nou ki pral eksplike nou byen kòman pou nou fè tout pwosesis yo pou nou ka gade Dora final la. Ok? Pou m kòmanse, platfòm nan, non an se HMI Pay Per View oubyen HMIPPV.com. Se H, fò m di l an kreyòl, HMIPPV.com, ki se website la. Depi moun nan moute sou li, moun nan ap, depi l parèt sou li, l ap jwenn premye postè a k ap postè Fednaelle la. Moun nan ap ka klik sou li, epi l ap wè tout enfòmasyon. Yon bagay ki reyèlman enpòtan, pou moun ki an Ayiti oubyen moun ki nan lòt peyi, sit la divize an 3 pati. Li an anglè, li an franse, li an espanyòl. Lè w moute sou sit la, si w desann jous anba, ou ka mete l an franse si se lang sa ki pi alèz pou ou. Si se anglè ki pi alèz pou ou, ou ka mete l an anglè. Si se espanyòl ki pi alèz pou ou, ou ka mete l an espanyòl pou w ka konprann pi byen, pou w kapab konnen kijan pou w navige sit la. Men depi w moute sou li, otomatikman premye postè ke w wè anlè a, w ap wè l make Dora avèk foto Fednaelle. So, depi w klike sou li, epi l ap ba w opsyon pou achte, e pou gentan peye. L ap ba w opsyon pou achte l, epi l ba w opsyon pou subscribe. Li ba w opsyon pou achte l, li ba w opsyon pou subscribe. M panse ki reyèlman enpòtan. Se yon bagay ki osi fasil. Depi moun nan ale sou HMI Pay Per View, m panse y ap jwenn link lan sou paj ou a tou, pou si moun nan ta gen konfizyon, oubyen si moun nan moute sou Konpayi 25, ki se platfòm ki dèyè HMI Pay Per View a, y ap jwenn li poste. E li fasil. Depi w moute, se yon bagay ki user friendly. Epi nou gen aplikasyon tou. Depi moun nan download aplikasyon HMI PPV a nan telefòn li, li disponib nan Android, li disponib nan iPhone. Osi fasil, depi moun nan moute, moun nan download li, e l ap mande w enfòmasyon. Tou senpleman, sa ki enpòtan, platfòm nan gon jan l mache. E ou pa ka gade anyen sou li san w pa yon manm, fò w anrejistre sou li. Paske se yon platfòm e kote ke n ap fè tranzaksyon sou li, fò nou gen mwayen pou nou kontakte moun yo si gen yon pwoblèm. Fò nou gen email moun nan, se email la ki pli enpòtan. Se di ke depi w moute sou li, l ap di w pou rejistre. Lè w rejistre, ou mete yon email avèk yon password epi w kreye account ou, epi ou kapab gade sa k sou li. M panse li reyèlman enpòtan. Se pa pou di w tankou YouTube la, ou pa oblije login sou li depi w moute w ap jwenn li. Se yon platfòm ki nètman diferan de sa. Platfòm nou an, similarite nou se a Netflix. Kote ke tout sa pou fè sou li, fò w se yon manm, fò w apati de yo menm pou yo kapab gen enfòmasyon de ou, pou yo kapab ede w. Se nan menm fòmil sa a, li totalman nètman diferan de Facebook, li totalman nètman diferan de YouTube, e nou plis menm jan avèk Netflix nan faz sa, paske se yon platfòm streaming ke li, menm jan a Netflix. So, pou moun yo ka konprann ide a, kote ke lè w ap gade l, li nètman diferan an tèm de eksperyans. Men jan m di a, depi w moute sou li, sou HMI Pay-Per-View, premye sa w jwenn nan, w ap jwenn postè Dora a, w ap klike sou li. Pou le moman, li poko disponib, paske l ap fèt le 18 jen, men nou gentan set up li pou moun yo ka kòmanse achte. Depi jodi a la, ou ka kòmanse achte. Fò m di, nan dènye report m tcheke a, nou gentan gen 150 moun k achte. Pou jodi a sèlman pandan nou. 150 moun ki gentan achte. Nan mwens ke, m ta di, 3, 4 è ou 5 è de tan. Wi. Nou gen 150 fanatik ki deja achte. Ki deja achte, pase m tcheke, moun nan kapab fè l. Nou kòmanse l, ou ka achte l depi kounye a. Achte l la vle di ou rezève, plas ou rezève. Le 18, w ap just moute, w ap login avèk password ou, avèk email ou, epi w ap jwenn feyton an, epi ou kapab gade l, ou gade l, ou regade l, ou gade l, ou regade l. Se konsa l ap ye. Men pou le moman, lè w moute, ou p ap jwenn anyen, se just paj la ki disponib pou w kapab òdè l an atandan ke 18 la. Sa k ap pèmèt tou, tankou lè w òdè l jodi a la, oubyen pandan semèn nan, li pèmèt ke nou gentan gen yon ide de konbyen moun, konbyen espas ke n ap bezwen, kijan ke n ap fè l. Pa rete dènye jou a, paske dènye jou a, si gen yon enkonvenyan avèk kat ke w ap achte la, kenenpòt enkonvenyan ou ka rate show a. So se sa k fè nou kòmanse l, nou ba tout moun 3 semèn, dekwa ke pou enough moun ka gen tan pou yo kapab achte l. Epi yon lòt bagay tou, kòm se yon platfòm ki nèf, nou gen dwa ap monte sou li pou la premyè fwa, fò nou familyarize avè l. Ou pase yon ti tan sou li, ou gade ki kote bagay yo ye, ki kote bagay yo plase, pou w kapab fè l. Sa ki enpòtan an tèm de pri, okòmansman nou te anonse seri a, li t ap fèt pou 5 dola. Li t ap fèt pou 5 dola, e se sa nou te tout dakò avè l. Men, nou vin rankontre yon difikilte kote ke lè n ap set up pri a, e gon bagay pou moun yo konnen. Nou gen, lè w gen yon aplikasyon nan Google oubyen yon aplikasyon nan Apple, yo menm se yo kontwole aplikasyon an. Yo just ba w espas pou w fè l, li disponib. Se yo ki kontwole tout tranzaksyon k ap fèt sou li. Se yo ki set up tout bagay sou li. Gen anpil bagay ke nou pa gen kontwòl li. E yo menm, depi w gen yon aplikasyon nan Apple, lè w fè chak tranzaksyon peyant ki fèt nan platfòm nan, yo pran 30 pousan ladan l. Se de menm Google pran 30 pousan ladan l. Tout aplikasyon ke w gen nan telefòn ou, depi w achte yon bagay sou li, ebyen mèt platfòm nan ki se swa l se Android e Google genyen, oubyen se Apple e iOS device la, yo menm yo gen yon pousantaj ke yo pran ladan l. Pa rapò avèk pousantaj la, yo gen yon pri, yo gen yon barèm ke yo set. Lè n ap set up li, yo pa ba nou opsyon pou n set up li pou 5 dola a, ebyen lòt pri ki yo gen ki pi pre 5 dola a, se swa li te 6 dola 99 la ke nou wè a, oubyen li te 3 dola 99. Ebyen nou chwazi 6 dola 99 la jis pou m kapab esplike moun yo rezon ki fè ke li Yo jwenn li a 17 dola, gen anpil moun ki bay tèt yo pwoblèm pou sa, e m te di 5 dola, yo wè li 6 dola 99, se pa mwen menm ki fè l, men se aplikasyon an, se Google ki fè l konsa, but se pa nou menm ki chwazi mete l nan pri sa. Si m pa t mete l nan pri sa, se 3 dola l t ap vin ye, but ki pa t ap bon pou mwen, paske nou konnen gon bidjè ki fèt avèk kòb ke nou te deja mete pou nou te fè l la, gon bidjè ki te deja fèt sou li. Men olye ke n al mete l 3 dola ki pa t ap bon pou nou, nou mete l avèk 6 dola 99 la, men se pa paske, se pa chanje nou chanje l a la dènyè minit pou nou di ke nou p ap fè l 3 dola ankò, e 5 dola ankò. Dakò? M espere ke nou konprann pati sa. E si n te fè l pou 3 dola, lè Apple retire 30 pousan an ladan l, Google pran 30 pousan an, nou pa t ap gen anyen ki rete, menm pou balanse bidjè, pou balanse bidjè platfòm nan. So se pou rezon sa ki fè li 7 dola. So apati de jodi a, n ap di tout moun, feyton Dora se 7 dola ke l ye sou platfòm HMI PayPal. M panse m reponn kesyon, paske m te wè anpil kesyon k ap moute de pri a. E se pri a sa. Se pa nou menm, nou oblije respekte l, nou pa ka di Google avè Apple anyen, yo set up li jan yo vle, yo ba nou chwa, donk nou chwazi, nou chwazi. Gen bidjè deja ki te fèt, nou pa ta ka chanje sa. M vrèman dezole fanatik yo paske m te deja mete l 5 dola, se 5 dola mwen menm mwen te chwazi fè l pou m te fasilite anpil moun gade l, men se pa fòt mwen si li a 6 dola 99 la, se paske nou sot jwenn enfòmasyon yo la, se paske se Google, fò yo jwenn kòb pa yo, but nou konnen kòman sa ye deja, fòk nou peye taks yo, but taks lan li menm yo gentan pran l depi anlè, nou pa ka fè. Ok, but gen anpil moun ki di èske se sou Google y ap ka telechaje app lan oubyen ke se sou Play Store oubyen App Store yo prale? Play Store a se sa Google genyen an. Y ap jwenn li sou Play Store a, depi ou mete HMI Pay Per View, HMI PPV w ap jwenn li. Pou moun ki gen iOS, ki gen iPhone, depi w al nan Apple Store a, w ap jwenn App Store, w ap jwenn li. Li nan toulède platfòm yo. Depi w mete l, w ap jwenn li, l ap montre w download li. Lè w download li, l ap mande w pou login. Se la li ba w posibilite pou tou kreye account lan tou, pou tou fè tout bagay sa yo. Epi w ap gen chans pou fè l. Ki bon. Gen yon lòt. lòt bagay ki trè enpòtan. Platfòm nan se yon platfòm ki te egziste deja. Nou gen anpil lòt content ki sou li deja. E platfòm nan, nou gen anpil moun k abòne avè l. Lè w abòne avè l, ou gen chans pou w gade tout sa k sou li. Ebyen, pri abònman an, li se 7 dola. Menm jan w wè li ye a la, se sa ke li ye. Ebyen, lè w abòne, ou gade tout sa k sou li, e sa ap enkli sezon Dora a. Men si toutfwa ou pa ta renmen abòne a platfòm nan, se sa k fè nou mete Dora kote ou ka achte Dora espesifikman jès pou Dora. Ou ka, li an de, li an de. Anlè a ou ka yo di w pou achte l, anba a ou abòne. Si w pa vle abòne, ou tou achte l anlè a, ou tou klike anlè a, ou tou annik achte l. Men si w vle abòne, ou ka klike anba tou pou abòne, e toujou pou kòb Dora li ye. Avantaj e dezavantaj. Lè w abòne, ou gade Dora e ou gade tout lòt bagay ki sou sit la. Men lè w abòne, abòne a vle di ke se yon bagay ke w ap peye chak mwa, ki diferan. Vle di ke si w chwazi pou w abòne, w ap peye 7 dola chak mwa, men w ap gen aksè a tout sa k sou li, enkli Dora k ap sou li. Men si ou chwazi pou pa abòne, ou la pou Dora sèlman, w ap jis achte l, epi w ap gen aksè avèk Dora sèlman. Depi Dora a fini tou, ou p ap gen aksè avè l, e until ke Dora pare, ou p ap ka gade anyen. So, li trè enpòtan pou nou fè diferans antre lè de, paske platfòm nou, nou gen anpil lòt bagay ki sou li deja, e mwen menm ki nan milye entertainment la, m gen anpil bal, anpil lòt aktivite ke m fè sou li. So, fòk moun nan byen konprann kisa w ap fè, w ap fè chwa a. Si w la pou Dora, kon gen anpil moun ki gen nan fè, w ap achte Dora sèlman. L ap koute w 7 dola. E si ou ta renmen pou subscribe, l ap koute w li. Men lè w subscribe la, otomatikman, y ap chaje w chak mwa. Se ou menm ki pou sonje pou al cancel si ou pa ta vle pou fè l. Si ou subscribe kounya la, ou gentan peye pou li. Menm si w cancel ou gentan peye premye mwa a. Lè w cancel li, se pwochen mwa k ap vini an k ap cancel. Pou moun ki ta gen ide pou yo just subscribe apre pou yo cancel, ou pa ka fè l konsa. Si w cancel, ou gentan peye pou li nèt. Depi w peye premye mwa a, ou tou gen aksè avè l pou tout yon mwa. Epi apre mwa. Depi gen moun ki te gentan, si gen moun ki te gentan peye pou abònman, nou pa bezwen al, pa bezwen ale pou nou cancel. Nou pa bezwen al delete, kite l la, n ap fin gade Dora, lè mwa a fini, nou p ap renouvle kontra. Ok? Nou p ap renouvle, nou p ap kite yo touche. Moun nan sonje tou pou l al cancel paske sistèm nan, li chaje otomatikman. Se pa nou menm k al fè l manyèlman. So sa trè enpòtan. Kote ki make kòd pwomosyonèl la, kisa pou yo mete? Kòd pwomosyonèl la, nou pa, moun nan pa bezwen met kòd pwomosyonèl. Kòd pwomosyonèl la pral fèt, se, sa a se lè nou menm, mwen menm avèk nou menm, nou kòmanse kreye kòd pou moun ki pa gen aksè a kat yo. Tankou pa egzanp, si mwen menm, tankou m konnen gen anpil fanatik ki ta renmen achte, achte kòd, achte pou moun ki pa kapab achte yo, paske gen anpil moun ki nan Ayiti ki pa gen aksè avèk kat de kredi oubyen kat de debit pou yo kapab fè tranzaksyon an. Si moun sa a achte, achte, mwen menm kounye a la n ap kreye yon kod. Kod la lè n voye l ba moun nan, moun nan ap ka met kod sa a k ap ba l aksè a platfòm nan. Men, si se pou sa lè w ap achte l, ou pa bezwen kod. Gen de aspè ki enpòtan nan peyman. Lè w ap chwazi, tankou mwen menm ki la a, m gen dwa di, m ap achte kod, m ap achte pou 5 zanmi m. Ebyen, sou website la, ou prale sou HMIPPV, HMIPPV.com nan, l ap ba w opsyon pou fè sa. W ap achte l kòm yon gift. Lè w ale pou achte, l ap di w achte l pou 7 dola, epi l ap di w gift. Lè w klik nan gift la, w ap bezwen email moun ke w ap achte gift la pou li a. Paske jan sistèm nan mache, lè w achte l, ou pa gen aksè avè l. W ap just met email moun nan, epi platfòm nan ap voye tout enfòmasyon ba moun nan nan email li. Sètadi, menm moun ki achte l la p ap konn ki kod li ye, p ap konn anyen de li. Lè w ap achte l, w ap met email moun nan, w met tout bagay, w ap just peye pou li, moun nan ap resevwa tout bagay nan email li, moun nan ap moute avèk email la, l ap kreye yon password, epi l gen aksè avè l pou mwa a. Si toutfwa se konsa w chwazi fè l. M panse pou moun k ap ede anpil moun, ou gen dwa pou w achte, pou w achte l. Se tankou gift w ap voye ba yon moun, ou ba moun nan l pou yon mwa, epi moun nan gen aksè avè l. Sa trè enpòtan pou moun yo konnen, si gen moun k ap achte, k ap ede. Men pou fè l pou moun nan, ou pa ka jis moute w achte kod. Fò w gen yon minimòm enfòmasyon de moun nan, fò w gen email moun nan. Paske se nan email la moun nan ap resevwa tout enfòmasyon li menm pou l ka login sou li. So w pa ka achte kod la si w pa gen email moun nan. Paske tout tranzaksyon ap fèt selon email moun nan. E si gen yon pwoblèm tou, se a email moun nan n ap ka detekte ki pwoblèm li ye. M panse sa trè enpòtan. Epi, si toutfwa gen moun ki ta, tankou si gen moun ki pa ta renmen nan antre email moun, yo ta renmen pou yo achte plizyè kod. Tankou si gen yon moun ki di mwen ta di, bon, mwen, m gen 50 dola, m bezwen achte pou 50 dola kod pou m fè 50 moun kado. Ebyen moun sa l ap antre an kontak avèk mwen, oubyen avèk Fednaelle, epi w ap voye 50 dola sa ba nou, swa pa Zelle oubyen pa Cash App, Lè n resevwa kòb la, mwen menm m pral antre nan sistèm nan, m ap kreye 50 kod, epi m ap di moun nan men 50 kod li. Moun nan li menm l ap distribye l a moun li vle. E a soulinye, kod la l ap mache pou yon sèl account. Depi moun nan fin antre l, sistèm nan detekte l, ou te mèt 50 lòt moun te mèt antre l, li p ap mache ankò. On kod pou on device. So sa trè enpòtan, si gen moun ki ta vle achte plis pou yo fè kado, ebyen y ap antre an kontak avèk nou, nou menm n ap fè l pou li, epi n ap voye kod la ba moun nan. Nan tou, si moun nan deja Ozetazini, li gen aksè pou l achte l li menm, but li ka jis chwazi moun l ap achte l pou yo, epi l ap fè moun yo voye email yo ba li, epi l ap achte l, l ap voye l ba li. Wi, l ap just di moun nan ki email ou, m ap achte kod la fè w kado wi, moun nan ap di men email li, epi l ap just voye l, epi moun nan ap set up li, tout bagay nèt. Se yon bagay, se yon pwosès ki fasil, e paske nou menm, nou fè l fasil pou moun yo ka konprann. Men l gen dwa pran ti tan pou moun yo adapte avè l. M panse youn nan pi gwo pwoblèm ki ka genyen, se pwoblèm lang nan, paske baz nou, nou menm n ap viv Ozetazini, baz la se an anglè l ye, men gen opsyon pou mete l an fransè tou. Depi w desann anba nèt. PayPal. Èske pa moun pa gen aksè pou yo peye pa PayPal, wi? M panse sa. Non, platfòm nan pa pran PayPal. Li pran debit card oubyen credit card sèlman ke l pran. Li pa pran PayPal e sa pa depann de nou, se platfòm, se konpayi ki fè processing payman an, se li menm ki fè l konsa, sa pa depann de nou. Si gen lòt kesyon, m pa konn ki lòt bagay ki osi enpòtan. Ok, ou di yo pa pran PayPal, fòk moun nan gen kat pou l achte l. Men si moun nan pa gen kat, li ka tcheke yon moun, ou ka tcheke Doudoun, ou ka tcheke Ou ka tcheke Doudoun, ou ka tcheke yon moun ki aletranje, ki zanmi w, epi w voye kòb la ba li, li menm li achte l pou ou, eksplike l, li achte l pou ou, epi ou pran, ou ba l tout email yo, li achte l, email pa email, paske yon sèl moun, yon email ap itilize pou yon sèl moun. Ou pa ka mete email la 2 fwa. Depi ou te gentan met email lan deja, yo voye kòd la bay moun nan, ou pa ka remete l ankò. E si ou menm, ou gen email pa w, ou p ap ka achte pou moun avèk email pa w lan. Email pa w lan se pou ou l ap ye, se pou tèt ou w ap ka achte. Men moun w ap achte pou yo an, se email moun sa yo w ap itilize, w ap fè yo voye l ba ou, w ap achte l, y ap voye kòd la nan email lan ba li, li menm, jou an l ap just mete kòd li epi li gade Dora nòmalman. M espere ke nou konprann pati sa. Ok? E yo di nou n ap jwenn li sou Play Store oubyen App Store, nou prale n ap tcheke HMI PPV oubyen HMI PPEEV, jan nou ka di l lan pou nou ka wè l, but pou nou achte kòd lan, si nou pa ka konprann li an anglè. Ok. Wi, m panse si gen enpòtan, si gen lòt, fè yon videyo pou montre moun, wi. E m panse nou gen plizyè ti videyo k ap vini, men tou senpleman, kòm jodi a se jodi a n anonse l, nou te vle fè l ofisyèlman, men gen plizyè lòt ti videyo k ap vini avèk demonstrasyon pou montre nou tout sa pou nou fè. Pou moun ki ap mande èske gen videyo k ap vini yo, m panse sa a n ap fè l. Epi, jan m di a, se yon bagay ki fasil, just pran yon ti tan pou n familyarize avè l. E, ok. Apre, ban mwen. E pou moun, ok, non, lòt bagay ki enpòtan. Platfòm nan, se yon platfòm entènasyonal ke l ye. Kèlkeswa nan peyi moun nan ye a, moun nan ap peye avèk kòb peyi l. Si moun nan ap viv an Ewop, l ap peye an ewo. Paske platfòm nan ap fè, l ap konvèti l an kòb kote moun nan ye a. Si moun nan Chili, l ap peye an lajan Chili. Si l Sendomeng, kèlkeswa kote moun nan ye a, y ap konvèti l an lajan lokal kote moun nan ye, paske platfòm nan, nou asepte peyman pou tout peyi yo. So, sa di ke yon moun ki Kanada, li gen dwa plis ke 7 dola, paske lè y ap fè, lè y ap konvèti l an lajan ameriken, li gen dwa plis ke 7 dola. Fò moun nan konprann sa, sa pa depann de nou. Yon moun ki a Paris oubyen an Ewop la tou, li gen dwa mwens ke 7 dola, paske m panse ewo a gen yon avans sou dola ameriken an. So, yon moun ki Chili tou, li gen dwa parèt plis ke 7 dola pou ou, paske fò yo konvèti l pou l vin egal a 7 dola. So, men kèlkeswa nan peyi moun nan ye, moun nan ka achte l. Ayiti, èske moun nan p ap ka achte l Ayiti? Ayiti, si moun nan gen, si l gen kat, li ka achte l. Li ka achte l an Ayiti. Nou gen plizyè moun ki sou platfòm nan ki deja Ayiti. Si moun nan gen kat, li ka fè l, tout bagay nòmal. Sa pa pwoblèm. Mwen fè rezèvasyon. Depi w gen kat, men ou p ap ka peye pa MonCash, wi, ou p ap ka peye pa MonCash. Non, paske sistèm nan, tankou platfòm nou itilize an, se platfòm, e tout sèvis yo se Ozetazini yo ye, nou pa gen tèlman gen afilyasyon avèk Ayiti pou ta gen MonCash ki entegre ladan l. Ki entegre ladan l. Men, ok. Ok. Gen moun ki mande èske an platfòm nan sekirize, èske li pa riske pou nou avèk feyton an, èske gen moun ki ka monte, ki download feyton an, èske gen moun tou ki ka screener, èske gen moun tou ki ka fè. Pandan y ap gade l, yo fè videyo a pou lage, tout sa yo se enpòtan pou fanatik yo. Non, an tèm de sekirite, nou gen anpil sekirite sou li. Moun pa ka pirate l, moun pa ka gade l, e jan di a moun pa ka rekòde l. E an tèm de sekirite, m panse nan faz sa nou byen. Paske nou menm platfòm pa nou an, modèl la se Netflix li ye. So nou eseye bati tout bagay nou selon sa Netflix oubyen Amazon Prime gen an tèm de videyo, de platfòm streaming. E nou, e moun yo gen dwa familyarize a platfòm nan kounya. Men se yon platfòm ki koute nou ti kòb pou n fè l. E se sa k fè nou fè yon bagay, yon bon bagay, paske m pa vle pou m prezante kenenpòt bagay. E so an tèm de sekirite, moun yo pa bezwen pè e pou sekirite. Jan n di a, kòm pa janm gen anyen dan lemonn ki a 100 pousan sekirize, toujou gen yon 99.9 pousan ke yo toujou kite, nou menm nou anba 99.9 pousan an tou o nivo de sekirite. Si gen, ok. Ok, gen yon moun ki di ke èske li pa ka jwenn kòd la nan email li. Depi w voye email lan, yo achte l avèk email ou, w ap jwenn li nòmalman. Wi, tankou. Bon, se email ou li pou pa jwenn li ladan, w ap jwenn kòd la ladan depi yo mete l, w ap jwenn li paske se email ou li ye. Wi. Menm jan Biden ap voye email ba ou an, w ap tann li an, se konsa email sa ap tonbe. Se menm jan l ap tonbe, bon, nou pa bezwen. Ok, konbyen fwa yon moun ka itilize kòd sa? Epi èske depi l fin rantre kòd lan, li gade feyton an, èske l ka retounen, kòmsi pou l re antre kòd la ankò pou l gade feyton an? Wi, sa ka fèt. Nou pral dezinye yon nonb de tan. E si te feyton an, n ap fè l fè 3 jou, mwen kwè ke pou moun nan ka gade l. Aprè sa, moun nan p ap gen chans pou l gade l ankò. Men moun nan ka gade l, li moute l gade, li antre ankò l gade, e moun nan ka gade l, li ka kòmanse gade l, si l pa gen chans pou l fini, oubyen li gon moun ki rele l, l ap pran kòl la, lè l retounen, l ap retounen kote l te a. L ap ka kontinye l, l ap ka rewind li, l ap ka fè tout bagay sa yo. Men n ap gon nonb de tan ke nou detèmine, men konbyen tan ke l ap ye, men moun nan ap gade l, ap ka gade l plizyè fwa. Ok. Ou tande nou ka gade l, nou regade l, nou regade l ankò la meya. Wè se, tout otan de fwa nou ka gade l, n ap ka gade l jiskaske yo di nou, ok, nou pa ka gade l ankò. Ok? Men èske platfòm nan gen kapasite pou l kenbe, pa egzanp, si gen 100 000 moun, si gen 50 000 moun, 30 000 moun, 20 000 moun ki ap gade? Èske l gen kapasite pou tout moun sa yo ap gade l an menm tan oubyen èske kòmsi lè moun yo ta rantre pou yo achte l an menm tan, èske p ap gen yon pwoblèm pandan ke moun yo ap achte l, èske li p ap friz, yon bagay ka pase kèlkonk? Non, p ap gen sa. Paske jan platfòm nan mache, lè content lan sou platfòm nan, platfòm nan e content lan se nan cloud la li ye, li divize an plizyè kote. Li nan plizyè sèvè diferan pa rapò a jan sistèm nan travay. Yon moun ki Ayiti, l ap jwenn yon sèvè ki pi pre Ayiti k ap ba li l, diferan. Yon moun ki an Ewòp, l ap jwenn yon sèvè an Ewòp k ap ba li l. Sa vle di ke tout bagay la p ap sou menm software an menm tan kote ke tout moun ap konsome l. N ap konsome l an menm tan, men depi nou upload li, sa k fè lè nou upload li sou platfòm nan, li pran tan, li pran tan pou l dispatche, li pran tan pou l, sa yo rele sa transcoding. Lè l transcode la, vle di ke li epapiye tout kote nan plizyè sèvè diferan, e sèvè ki pi pre moun nan, se li ki ba li l. Sa vle di ke an tèm de kapasite, p ap gen pwoblèm ditou. E te mèt se 1 milyon moun vle bezwen moute, yo kapab moute, yo gade l, pa gen pwoblèm ditou. Tout fwa ke nou gentan fin dispatch e seri a, nou p ap gen okenn pwoblèm. M pa menm pran tan pou m ap nan babysit li menm, paske otomatikman sistèm nan ap fè tout bagay pou kont li. Èske feyton an, lè li disponib sou platfòm nan, èske se yon live l ap ye a 7 è an? Èske l ap tou live? Kòmsi depi ou, tout moun yo konnen l ap lage a 7 è, of course. Èske pandan 7 è l ap live, ok, oubyen èske se disponib la w ap just mete l sou li, epi moun yo menm y ap monte yo gade l? L ap live a 7 è l ap live, tout moun ap ka monte yo lage l. Men live la, l ap disponib sou li. Se pa yon live ke nou pral fè. N ap gentan prepare tout bagay, epi n ap schedule li a 7 è. A 7 è egzakteman, l ap monte live pou kont li, epi moun yo ap kòmanse gade l pou kont li. Men m panse tou, nou gen dwa, m panse, jis pou evite, nou gen dwa depi 6 è 50, nou gen dwa balanse l, jis pou n ka pèmèt ke li gentan disponib, tout moun on time, n ap ba moun yo. M panse nou kapab fè sa tou, pou n fè sa. Men, se pa pou di se mwen k ap stream li live, kote ke si m gen pwoblèm entènèt lakay mwen, li pral afekte feyton an. Se pa konsa l ap ye. Feyton an ap deja disponib sou platfòm nan, tou senpleman, moun p ap gen aksè avè l until 18 jen a 7 è. 7 è a, l ap monte otomatikman pou kont li, lè a rive, epi tout moun ap gen chans pou yo gade l. Ok, men m espere ke nou. tande byen e nou konprann sa Mesye Wilfried di an, but nou konnen enfòmasyon yo vrèman enpòtan pou nou menm ki bezwen kòd lan. Nou menm ki ta renmen achte pou moun tou, enfòmasyon yo vrèman enpòtan pou nou. Si nou ta renmen achte pou moun, kantite moun nou vle achte pou li an, fòk nou gen email chak moun sa yo. Nou pa bezwen gen modpas email moun nan. Sèlman email lan pou n genyen, epi n ap monte sou aplikasyon an pou nou achte l. Èske moun yo bezwen download aplikasyon an pou yo gade feyton an oubyen yo ka just annik monte sou li, ale sou Play Store oubyen App Store, yo just klike, yo jwenn li epi yo achte l, yo achte Dora, yo fini. Èske yo oblije download aplikasyon an? Wi, fò gen aplikasyon paske Dora ap andedan aplikasyon an. Fò gen aplikasyon an. Se sa, si w bezwen gade l nan telefòn, ou bezwen aplikasyon an. Si w ap gade l nan òdinatè, ou pa bezwen aplikasyon. Ou prale sou web la, ki se hmipv.com nan, w ap gade l sou li. Aplikasyon se pou moun ki ka gade l, ki ta renmen gade l nan telefòn. On lòt bagay tou, lè w ap gade l nan telefòn, gen posiblite pou voye l sou gran ekran, pou voye l nan televizyon lakay ou. Ki vle di ke on moun gen dwa achte l epi senk moun nan kay la gade Dora an menm tan. Paske moun nan gen aksè pou l voye l nan televizyon tou. M panse sa reyèlman bon. On lòt moun ki sot di on lòt bagay ki trè enpòtan. Lè Dora disponib a 7 è a, si ou achte l, ou pa disponib a 7 è a pou gade l, ou t al travay, ou antre lakay ou a 9 è diswa, ou ka gade l a 9 è. Si w antre a minwi, ou ka gade l a minwi. Si w antre demen maten, ou ka gade l demen maten. M panse Dora, lè n fè l, n ap kite l disponib pou, ann di pou 3 jou, dekwa ke ou gen 3 jou pandan espas la pou w gade l. So, ou pa oblije egzakteman gade l a 7 è a, si toutfwa ou pa kapab, ou pa disponib a 7 è a. L ap disponib a 7 è, e de 7 è w ap ka gade l, kèlkeswa lè w vle a, w ap gen chans pou gade l. Paske m te kwè te gen yon moun ki te poze kesyon sa a, m swete m tou reponn li pou moun nan. E Fed, gen de kesyon lè w wè yo, ou ka mansyone yo paske w konnen pandan m ap pale a, m pa Fanatik yo, deja yo di nou ke non, yo p ap ka pirate feyton an. Yo p ap ka pirate l. Moun nan ap monte sou li lap gade l li pap ka pirate feyton an non li pap ka fè sa eske li ka kòmsi pran kòmsi ak telefòn li pou li tou download li pou l lage l non li pap kapab li sekirize li pap kapab fè sa ok li pap ka fè l non yo di nou li pa ka pirate e si yon moun ta eseye pou l ta di l ap pirate feyton an pou l mete l nan nenpòt kote l mete l lan, mwen m ap blo chanèl li an oubyen paj Facebook li an. Paske mizik ki nan feyton an, se mwen menm ki achte yo pèsonèlman, m achte yo pèsonèlman, pou nenpòt kote yon moun al itilize mizik sa yo, pou l gen pwoblèm avèk paj li an. L ap gen pwoblèm avèk paj lan. Mwen vrèman jwe sou sa pou m di nou pa fè l. Si nou fè l, n ap gen pwoblèm avèk paj la. E ki lòt kesyon m te wè? Gen yon lòt zanmi. Se kesyon sa nou t ap reponn nan la, pandan moun nan ap gade l, èske li ka ap rekòde l? Se kesyon sa nou t ap reponn lan. Wi, non, moun nan pa ka fè sa. Moun nan pa ka fè sa. Lòt bagay tou, e gon zanmi ki di, lè w gen aplikasyon an, ou ka voye l nan telefòn, ou ka voye l sou konpitè la, sou televizyon lakay ou. Youn nan bagay pou moun yo konnen, sistèm televizyon, lè w voye yon bagay sou televizyon, kijan l mache? Li pase sou koneksyon wifi ke w genyen an. Yo di ke fò ni telefòn nan, ni televizyon, smart televizyon ke w genyen an, fò yo sou menm entènèt an menm tan. Paske se kouran entènèt wifi a ke l itilize pou yo voye imaj la ale. Si yo pa sou menm entènèt, ou pa menm ka rive konekte l. Nou gen 2 opsyon pou konekte. Nou gen casting nan, ki se sa Google fè a pou moun ki gen Google televizyon, epi nou gen AirPlay pou moun ki gen Apple device. Se di ke toule 2 disponib. Andedan player kote w ap gade feyton an, w ap gen aksè pou voye l nan televizyon pou kapab gade l an gran fanmi oubyen sou nan bon son, jan w vle, jan w vle konfòtab pou kapab gade l. Gon moun ki mande, wi li ka rekòde l, wi li ka rekòde l, mwen sou platfòm nan, mwen konnen sa w ap pale. Gon moun ki di wi moun nan ka rekòde l. Bon, Moun nan ka rekòde feyton. Bon, moun nan gen dwa fè tantativ, men nou fè, men nou gen sekirite, e nou gen yon sistèm ki la, ki an plas, ki ka pèmèt ke si moun nan rekòde l, lè w fè tantativ la, se kòmsi ou gen yon black screen. E depi moun nan fè tantativ pou l rekòde l tou, posibilite account moun nan ap tou disable, moun k ap gade l la. So, gen anpil sekirite pou sa. Èske. Èske kòmsi aprè 3 jou sèlman Dora ap disponib sou platfòm nan? Èske se premye jou an oubyen l ap fè plizyè tan sou platfòm nan? M panse mwen menm avè w Fednaelle, nou pral detèmine pou konbyen jou n ap kite l sou platfòm nan, e sa ap pèmèt ke jis pou n ba moun yo enough tan pou moun yo ka gade l, regade l, regade l, regade l. M panse se mwen menm avè w k ap deside sa. E, men an tèm de sa, men moun nan p ap gen pwoblèm. Nou pa pral mete l pou n kouri retire l pandan moun nan achte, moun nan pa ka gade l. M pa panse n ap fè sa. Ya, pou YouTube la, se mwen menm k ap deside sa, mwen pa konnen kilè l ap disponib sou YouTube, mwen pa ka di nou, mwen vrèman pa ka di nou, m pa gen okenn ide de sa, m pa ka di nou kilè l ap disponib sou YouTube. Men, enterese, fè rechèch pou nou gade l sou platfòm nan, paske li vrèman enpòtan pou nou gade l. E ankò m ap di nou ke, e èske aprè Dora, èske moun yo mèt atann ke ap gen lòt bagay sou platfòm nan k ap vini, oubyen èske gen bagay enteresan k ap sou platfòm nan ke yo ka toujou rete pou yo gade? E nou gen anpil bagay ke n ap vini. Platfòm nou se yon platfòm ki nèf. Nou gen sèlman 1 an depi nou te lanse platfòm nan. Nou gen plizyè lòt seri ki disponib sou platfòm nan deja. E m panse men pi gwo tantativ la n ap fè l avèk Dora. E rezilta Dora pral pèmèt ke nou detèmine e gen anpil feyton ki sou YouTube la, kisa n ap fè avè yo. Paske platfòm nan, li gen avantaj ke l bay. E nou gen Loyalty ki sou li, ki gen Robinson Lovens ki gen seri sa ki sou li. Nou gen yon lòt seri ki sou li ankò. Nou gen plizyè aktivite sou li. Gen anpil lòt bagay ki sou li ke moun yo kapab gade. Men se yon platfòm ki jèn. Nou nan studio n ap travay. E n ap devlope anpil lòt feyton, anpil lòt seri. E konsa nou t ap travay avèk plizyè lòt direktè ki gen pwopozisyon ki ka fè nou. E pwopozisyon pou nou mete bagay sou li. So, sirman, n ap gen anpil bagay. E platfòm nan, se yon platfòm ke nou vize, nou ba l 5 an pou l etabli, pou l se yon platfòm nòmal, kote ke movie oubyen feyton ayisyen yo, pou yo pa sèlman sou YouTube, men pou yo yon kote, kote ke moun nan kapab gade, li fè yon eksperyans menm jan Netflix, pa egzanp. Se pou rezon sa, se objektif nou sa. Ok, men gen moun ki di ke, m pa tande sa, m pa twò kesyon an byen. Èske y ap ka gade kantite moun ki gade, èske y ap ka wè kantite moun ki gade l, e èske y ap gade, y ap ka wè moun ki kòmante tou? Ou ka fè kòmantè. Platfòm nan, li diferan de YouTube, li diferan de Facebook. Se pa yon platfòm sosyal ke l ye. Sa vle di ke lè w ap gade l, w ap fè eksperyans lan pou kont ou. Si w nan telefòn ou ka fè kòmantè, yon moun gen dwa wè kòmantè w fè a, li reponn ou. Men li pa gen live chat jan w wè YouTube avè Facebook genyen l pandan w ap gade l, w ap batay, w ap goumen, oubyen w ap pase mesaj an menm tan. Se di eksperyans lan plis yon eksperyans chita gade. Li pa gen distraksyon kòmantè ladan l, kote ke moun nan fè yon kòmantè ki deranje w, ou tonbe joure a moun nan, pa gen sa ladan l. So, chita gade ke l ye, wi li gen kòmantè ladan l, men kòmantè a se pou yon live kòmantè, kote ke moun nan ka fè back and forth avè w. Ou ka fè kòmantè, ou ka fè feedback pa w pase, si gen yon pwoblèm ou ka di l, e ke nou menm n ap wè l, e lòt moun ka wè l tou. Men eksperyans la se yon eksperyans ki nètman diferan pa rapò avèk YouTube ki gen yon live chat bò kot window a oubyen Facebook ki genyen l. Wi, wi, w ap ka regade l ankò avèk menm kòd sa w genyen an lè w fin achte l. Ou gade l pou yon premye fwa, w ap ka gade l pou yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, yon katriyèm fwa. Jiskaske ke ou ap gade l ke yo di w non, ou p ap gen aksè pou moute ankò. Ok? But ou gen anpil fwa ke ou ka regade l, gade l, gade l, regade l. Ok? An tèm de kalite, m wè gen yon zanmi ki di èske feyton ap toujou an 4K. Wi, jan w te konn gade l la, se konsa. Paske m panse ekip Fednaelle la gentan fè tout travay la. Se jis sou platfòm nan l ap disponib e jan w gade l la. Si w konn abitye, si w gen televizyon 4K lakay ou, ou ta renmen gade l an 4K, ou kapab e gen posiblite pou sa. Sa p ap retire anyen sou kalite seri a. Ya, sou YouTube li te deja 4K sou YouTube, but sou platfòm nan ankò, l ap 4K, ok? L ap 4K sou platfòm nan, n ap gade l menm jan nou te konn gade l sou YouTube la. Jan m ap ka fè eksplwa. Se mwen menm k ap di nou, mwen menm k ap di nou li. Mwen menm k ap di nou kantite moun ki deja gade l, men kantite K li deja genyen. M ap di nou sa, m ap mete nou okouran paske nou konnen fò m di nou sa. E menm si yon moun ta vle fè malfezan, e si yon moun ta vle fè malfezan, ou ta al fè malfezan sou platfòm nan, Se booste wap bay fanatik yo pou yo kontinye gade l sou platfòm nan. Trust me. Wap booste fanatik yo pou di yo kontinye sipòte Fednaelle paske fanatik yo konn sakrifis ke m fè, sakrifis ke tout aktè, aktris team FF fè pou nou reyalize feyton sa e pou nou reyalize final sa pou m ba yo l jan ke yo te mande l sou yon platfòm. Nou fè anpil sakrifis pou sa. Like, si yon moun ta konnen ke w ap monte pou ta fè malfezan, pou ta pran, w al poste l sou TikTok, w al poste l sou YouTube, ou lè w ap pèdi YouTube lan. Paske se sa m te mande lè m t ap achte mizik yo. Si w al poste l sou TikTok ou, w al fè dizat, se booster w ap bay fanatik yo pou yo gade l plis. Paske wi, y ap gade l plis lè w fè l sa. Wi, m panse trè. Epi yon lòt bagay tou, sa k ap fèt la, l ap fèt pou fanatik Fednaelle ki renmen Fednaelle. Sètadi ke si w renmen feyton an, Fednaelle ba nou anpil feyton deja sou YouTube la. Si l lanse yon inisyativ, si w se fanatik, ou ka sipòte l, ou sipòte l. Si w pa ka sipòte l tou, ou pa ta sipoze objektif ou an se pou deranje l. Paske Fednaelle gentan ba nou anpil bagay deja. Se yon lòt direksyon k ap pran pou nou wè kijan ke nou kapab monetize, e kijan nou, kijan, kijan l ka pi pwofitab pou nou. Paske reyalize yon seri, li koute anpil. Non sèlman tan, non sèlman kòb la, tan ke yo bay pou yo reyalize seri a, m pa panse kòb ka ba yo tan sa. So si toutfwa w se yon fanatik Fednaelle, nou ankouraje w pou sipòte, e pou sipòte, motive lòt moun pou yo fè l tou. Si toutfwa sa pa enterese w, pa vin deranje sa k ap fèt la. Pou dabò w ap wè live sa l ap fèt sou paj Fednaelle, nou pa fè l sou paj lòt moun, jis pou n pa anmède lòt moun nan sa n ap fè a. So m panse li reyèlman enpòtan e fanatik Fednaelle tou, se pou nou l ap fèt, fò n sipòte, fò n solidè, fò n ede, paske si nou vle pou Fednaelle ap pwodui pi bèl bagay pou nou, nan vi a, ou bezwen kreyativite, apre kreyativite ou bezwen kòb pou reyalize l. Si pa gen kòb, gen anpil bagay ke Fednaelle gen, gen anpil ide ke l pa ka reyalize, gen anpil lòt feyton k pa kapab. Ebyen si nou kapab ede nou ede, m panse li gentan ba nou enough sou YouTube la, ebyen inisyativ sa l pran ann sipòte l ladan l. M panse l ap reyèlman bon e sa bon. M pa konn. Nou pa ka rete sou YouTube la sèlman, paske ban m di w, si ke n ap di ke n ap avanse, nou pa ka avanse pou nou rete yon sèl kote. Fòk gen yon lòt kote omwen nou gen yon pwojè, yon moun ka al gade. M pa wè ke Fednaelle an 2023 a la, ki pral chita k ap pwodui sèlman sou YouTube. Men poukisa m pa rankontre avèk fanatik yo nan sal sinema? Of course se pou sa m ap travay. Fòk mwen rankontre ak fanatik mwen yo nan sal sinema. Fòk mwen gen yon fim ki sòti ane a. E m pral travay ane k ap vini si Bondye ban m lavi, pou m travay plis pou omwen m gen 2 fim ki sòti pou yon ane. Se pou sa m ap travay. But si nou pa ka ankouraje m depi la, kote ke m ba nou, m kòmanse ansanm avèk nou e m pa kòmanse wo, m kòmanse ba avèk nou. Si nou pa ka sipòte m depi la, e lè m gen yon fim m ap pwojte l nan sal sinema, èske n ap vini? Wi. Nou p ap vini, nou p ap vin sipòte m. Wi. E m panse se premye. Pou moun k ap mande non aplikasyon an, se hmippv.com. HMI, HMI, PPV. PPV w ap jwenn li nan aplikasyon an, w ap jwenn li website la, tout bagay yo kowòdine ansanm. Depi w mete l, w ap jwenn li. E m panse m mete l anba live la plizyè fwa. E w ap jwenn li sou paj Fednaelle la tou. E m panse ki bon. L ap sou paj mwen an. L ap sou paj la, l ap tout kote, kote ke depi w bezwen l. E w ap kapab jwenn li pou w kapab gade feyton. Ankò, se yon lòt inisyativ, m panse k ap bon, e sa pral pèmèt tou nou wè fòs lame Fednaelle. Paske mwen menm, Yeah, but se youn nan bagay, se youn nan bagay vrèman, m vrèman pa anvi wont devan lame a. Many men, guys. M vrèman pa anvi wont devan lame a. M pè pou lame a pa fè m wont, ok. Pou yo pa di lame a se nan bouch sèlman, men ni mes amours, men ni. Depi nou parèt n ap jwenn li, men ni. Ok, sou App Store mwen ye la. M vrèman pa anvi lame a fè m wont paske lame a yo kwè nan nou. M kwè nan nou e si pou m kontinye travay, fòk nou pa fè m wont, fòk nou motive pou nou gade feyton an omwen pou nou fè yon 100 000 views, on 500, on 50 000 views sou platfòm nan. Si m pa ka fè sa, se ke pa gen lame. Bon mwen, ou toujou ap panse de gwo chif, mwen m poko ka panse ak gwo chif sa yo, paske m konnen pèp ayisyen an jan l ye, gen anpil moun ki di y ap sipòte w, se toutotan l pa koute yon goud. Anpil moun se konsa l ye, paske m nan milye a lontan, m fè anpil eksperyans, e men m ta swete, bon mwen m swete nou fè yon 10 000 moun. M panse nou ta. 10 000 moun. M panse nou. Lame a, ou kwè 10 000 moun sèlman ki pral gad, ki pou ta gade pwojè Dora, final lan? On 10 000 t ap fè sans. On 10 000 t ap fè sans. Mwen menm se la, men ou menm kòm ou konnen lame a, paske ou konn fanatik ou yo pi byen, ou abitye avè yo pi byen, e ou panse l ap plis, men m panse on 10 000 t ap reyèlman, t ap satisfezan anpil pou platfòm nan, e sa t ap pèmèt tou ke nou gen plis bagay k ap fèt pi souvan, e si nou renmen Fednaelle pou n sipòte l, m panse ki reyèlman bon. E ankò pou tout moun, aplikasyon ou ka download li. L ap depase depase 10 000, bon, yo di l ap depase 10 000, but si yo di y ap depase 10 000, se ke yo motive pou yo fè l depase 10 000. Bon, m konte sou nou, m konte, m espere ke nou fè Wilfrid wè li depase 10 000. Wi, e Fed, èske m ap ekri non aplikasyon an anba, m pa konn si w ka pin li anba pou moun yo kapab wè. Wender Legal deja fè l, mèsi Wender Legal. Mèsi, Wender Legal. Se yon fanatik fidèl. Konsa, oh. Lavalas m papa. Bon m ret nan HMI avè m. Se yon fanatik fidèl Wender Legal ye, li gentan ekri l pou nou. Wender Legal, m salye w, fanatik fidèl mwen. Fanatik fidèl mwen. M pa rantre la. Se yon lame. Se yon vèt lame, se yon fanatik fidèl li ye. Wi, so, e jan m di a, objektif la, se 10 000. Bon, m fè yon refresh platfòm nan la, m ka, pou m ka gen yon ide, nou, yeah, nou gentan a 175 pou jodi a, moun ki achte sou platfòm nan. Ankò, nou konnen kòm gen anpil moun ki potko konnen kijan pou yo fè l, avèk ti esplikasyon sa nou bay la, li pral ede, li pral motive plis moun pou yo fè l. Ankò, e sa ki reyèlman enpòtan, si ou se yon fanatik ki bezwen achte pou fè lòt moun kado, paske se pa tout moun ki gen dwa gen posiblite pou y achte l, nou konprann sa. Nou kapab ede w fè sa. Kontakte Fednaelle, l ap di w kijan. Kontakte m, mwen menm, m ap di w kijan pou. Menm, ekout, eskize, menm nimewo nou konn wè nou mete pou nou ka rele pou pwomosyon an, nou ka kontakte menm nimewo sa si nou ta renmen achte e kòd pou moun. Nou ka kontakte menm nimewo sa. Menm nimewo a se toujou menm moun nan n ap jwenn. L ap li disponib pou l ede nou achte kòd pou li menm. Menm nimewo nou ap konn la pou pwomosyon an. M panse sa ap bon. Depi w bezwen, kèlkeswa kesyon ke ou ta genyen an, kontakte nou. Paske moun ki pi byen, ki ka pi byen eklèsi w e pi byen ede w, se nou ke l ye. Paske mwen menm mwen konn platfòm nan trè byen, e Fednaelle kapab, si gen yon bagay li pa konnen, li gen dwa pase l avè m, men nou echanje anpil atè, dekwa ke pou nou te kapab pote sa n ap pote pou ou a. M panse li trè enpòtan. Si ou gen kesyon, pa neglije kontakte nou. Si ou ta bezwen, ou se yon moun ki ta renmen sipòte, ou bezwen pou achte kòd pou fè lòt moun kado, ou kapab fè l, e nou kapab fè sa, nou kapab ede w fè sa, e n ap di w kijan l ye. Men, li trè enpòtan pou gade feyton an, fò w gen yon imèl. Ou pa ka gade feyton an si w pa gen yon imèl. Paske tranzaksyon, tout sa k ap fèt yo, se sou yon platfòm, fò w ka login sou li, fò w ka mete yon imèl, yon password pou w antre sou li pou w ka gade feyton an. Se pa yon kote pou w ka just moute ou gade l san w pa gen yon imèl. Sa trè enpòtan. Trè trè enpòtan, fòk ou gen yon imèl pou w kapab gade l, paske platfòm nan, pou nou konnen fò n gen done. Si n pa gen imèl moun nan, oubyen nou p ap ka konn konbyen moun ki gade l. E m panse lè nou fini, n ap bay yon report. Men konbyen moun ki te gade l, men konbyen moun ki achte l. E platfòm nan ap pèmèt ke nou konnen tou, tout moun ki gade l, men ki kote moun nan ye. Sa ap vin fè Fednaelle gon ide anplis de fanatik, ki kote l gen plis fanatik ki branche. Èske moun Chili, èske yo sipòte? Moun Brezil, èske yo sipòte? N ap vin gen anpil done nan men nou k ap bèl. E done sa yo gen anpil lòt bagay ke n ap ka fè avè yo. M panse. Non, non, eskize, yo pa di sou 3 jou non, on moun ap, 3 jou non l ap fè sou paj la. Nou pa konnen kantite jou Dora ap fè sou sit lan. E yon moun, lè w achte kòd lan, ou ka gade l plizyè fwa, jiskaske ou pa ka, jiskaske yo pa ba w aksè pou gade l. Nou pa di ni si se 4, si se 5, si se 6 fwa ou ka gade l, nou di w ap ka gade l kantite fwa ke w vle jiskaske ou wè ke yo di w ou limite, ou pap ka gade l ankò. W ap, a vrè di, w ap gen posiblite pou gade l plizyè fwa, ok? E nou pa di se 3 jou l ap fè. Dora fè plizyè tan, mwa sou platfòm nan, ok? Wi. Guys. Wi, moun nan ka gade l, ou gen dwa gade l 250 fwa depi w gen tan. Sa pral, Depi w gen tan. Sa pral depan de disponibilite w. E m panse se sa. M panse n ap travay avè moun yo tou. E nou welcome pou pran feedback, pou n kapab ajiste, si gen ajisteman ki merite fèt, e pou n kapab pèmèt ke eksperyans lan pi bèl. Nou ta renmen pou tout moun fè eksperyans lan ansanm. Ankò, dat la se le 18 jen. 18 la. Èske yo ka chanje lang lan? Kòmsi si yon moun vle gade l nan yon lòt lang, èske yo ka chanje l? Si yo ka chanje, no. M panse yo pa ka chanje l nan lòt lang sou platfòm nan. Si ke pandan nou menm n ap edite l, nou gentan met subtitle andedan l, tout sa nou met andedan l ap tou andedan l. Men pandan moun nan ap chanje, ap gade l, moun nan p ap gen chans pou l retire, pou l retire l an anglè, pou l mete l an fransè, pou l bagay sa yo. Platfòm nan poko. Ok. Moun yo di si ke yo ta pirate l, y ap mennen w devan Pilat. Mwen ap Ann rete pozitif. Non, jij Pilat ka lage m tou wi, paske l pa t kondane tout moun ki parèt devan l. Men y ap voye w bay, kòman lòt la te rele? Si gen. Ewod, y ap voye w bay Ewod wi. Ankò, lòt bagay ki enpòtan. Lè w gen yon kod, si w gen yon zanmi k achte yon kod, li fè w kado yon kod. Kod la ap mache pou ou sèlman. Pase kod la, lè zanmi an ba ou l, li pral asosye avèk imèl ou. Lè w ap anrejistre sou sit la, kod la ap mache avèk imèl pa w. Depi w fin met kod la a imèl ou account lan kreye pou ou, kod sa yon lòt moun pa ka itilize l paske l gentan asosye, atache avèk ou. So sa. Ou pa bezwen voye l bay lòt moun. So sa trè enpòtan. Moun nan ka toujou chita bò kote w l al gade l avè w, men li pa ka gen kòd pa l la. Li pa ka. E n ap fè yon mwayen ke moun nan menm si l chita bò kote w la, se ou sèlman k ap ka gade l nan telefòn ou an, moun nan p ap ka gade l. So, si w gen yon kod, ou pa ka pataje l avèk moun. Paske kod la apatyen avè w, avèk imèl ki anrejistre account lan. So, ou pa ka fin anrejistre a kod la epi w panse w ka ba yon lòt moun li pou moun nan anrejistre a menm kod sa. L ap gentan di w kod la pa valid. Paske depi w fè l, sistèm nan rekonèt li, li tou elimine kòd sa nan lis la. So, sa trè enpòtan. Si gen, ok. Ok. M ap gade pou mwen si gen kesyon ke nou poko reponn, oubyen si gen moun ki fèk moute, kòm gen moun ki fèk moute. Ankò, aplikasyon an, men nou penn li anba, se HMIPPV. Ou ka download li nan Play Store a pou moun ki gen Android. Ou kapab download li nan iOS pou moun ki gen Apple. Pou moun ki gen Apple. Gon moun ki di, èske peyman yo sekirize? Wi, peyman yo se pa mwen ki fè yo. Se yon konpayi ke nou peye menm, e konpayi a gen pousantaj pa l. Ki vle di ke menm jan w wè lè w al sou Netflix, ou mete kat ou, se yon konpayi ki process li, se menm jan an pou nou menm. Se di ke se sèvis ke nou pran, e yo menm, yo responsab tout bagay. Se di ke an tèm de sekirite, nou pa gen anyen pou nou worry de sa, e nou peye anpil kòb pou sa, e dekwa ke pou tranzaksyon yo ka fèt konsa. Ok. Nou pa gen kesyon ankò, si nou t ap gade, si nou pa gen kesyon ankò, m panse èske nou klè sou tout bagay, èske nou tande, èske nou klè, èske nou p ap bay pwoblèm ankò, èske nou pa gen pwoblèm, paske live la pral pataje anpil moun. Ok, an Frans yo di li a 9 dola 49, èske l nòmal? Èske l a 9 dola an Frans? Li pa ta sipoze. Li pa ta sipoze. Okontrè, li t ap pi ba. Ewo a mwens. Ewo a pi wo ke ameriken an, m panse l t ap pi ba. Men lòt bagay tou, lòt bagay, tankou lè moun nan moute pou l al download aplikasyon an, se pa nou menm ki fikse pri a. Sa vle di ke gen dwa kote moun nan ye a, si se nan Google li ye, Google gentan fikse l, si se nan iPhone li ye, li gentan fikse l. Sa nou pa gen kontwòl sou li. Paske lè w fè l andedan aplikasyon telefòn nan, sa pa, se pa nou menm. Apple fè tout tranzaksyon l, epi l pran 30 pousan pa l la, epi rès la l voye l pou nou. Sa vle di ke E nou di sa deja, gen videyo ki disponib, nou te di sa deja, gen videyo ki disponib ke m ap lage sou paj mwen an, ni Facebook mwen, ni YouTube mwen, Instagram, TikTok, kote y ap eksplike nou kòman nou ka moute. E li gen eksplikasyon kot kòman yo ka moute sou sit lan oubyen li gen tout eksplikasyon yo nèt? Li gen eksplikasyon pou sit la, li gen eksplikasyon pou aplikasyon yo. M ap fè yo jwenn videyo a. Ok, bon, wè kòman li ye, m ap jwenn tout eksplikasyon yo. Yon lòt bagay ki, yon lòt bagay ki enpòtan. Lè ke ou moute sou platfòm nan, ou achte Dora pou gade, lè ou achte l pou gade, ou kreye account ou, li pa gen kòd ke l ap ba ou. Kòd la n ap pale, lè n pa pale de kòd la, se moun k ap achte pou yon lòt moun. Se di ke si w moute ou kreye account ou, ou achte l, ou pa gen kòd ke w bezwen. Kòd la, se si mwen menm m ap achte l pou m fè yon lòt moun kado, kòm moun nan se pa mwen menm ke l ap ye, moun nan ap oblije gen yon kòd ki valide email li avèk sa ke m achte pou li a. Men e pa chak moun k achte l k ap gen yon kòd, mezanmi. Li trè enpòtan. Kòd la se pou moun k ap achte fè kado. Tankou si mwen menm m ap achte pou m fè yon moun kado, m gen dwa moute sou hmipayperview.com epi m voye yon gift ba moun nan. Lè m voye l kòm GIF ba moun nan, m ap bezwen email moun nan pou m voye l. E lè konsa tou pa gen kòd ladan l. Moun nan ap resevwa yon email, epi l ap di l pou l set up account la, l ap fè l. Kòd la se sèl pou yon moun k ap achte l, epi moun nan li menm li bezwen fè kado. Lè konsa, nou menm nan sistèm nan, n ap set up kòd yo pou moun nan. Lè moun nan achte l, nou gen kòb la, n ap ba moun nan kòd la, moun nan ap fè moun li vle a kado kòd la. Se pa tout moun k achte l k ap gen kòd. An nou pa konplike bagay. Epi lè w ap achte l sou sit la, lè si l mande w kòd, ou pa bezwen met kòd si w pa gen kòd anyen. Ou pa bezwen met kòd anyen. Kòd la se sèl pou moun ki achte l pou l fè yon lòt moun kado, lòt moun ap oblije gen kòd la pou valide tranzaksyon an. Se pa tout moun k ap gen kòd, mezanmi. So, majorite moun ki. Menm kote moun nan achte kòd la pou tèt li an, èske e pa menm kote a l ap achte l pou moun nan? Èske se pa menm kote a? Èske gen yon lòt, èske l gen de opsyon, yon opsyon kòmsi pou moun nan achte pou tèt li, yon opsyon lè l ap achte pou moun? Èske l gen sa? Èske se pa menm kote a l ap tou lè de? Non, moun nan fin kreye account pa l. Lè moun nan fin kreye account pa l, epi kounye a lè moun nan pral fè yon lòt tranzaksyon pou zanmi l, pou si l ap voye l ba zanmi an kòm yon gift. Non, m vle di w konsa, lè moun nan moute sou sit lan, ok, gen kote ki make achte, gen kote ki make subscribe. Lè l fin klike nan achte a, l ap achte pou tèt li, li fin achte pou tèt li. Men lè l reklike nan achte a pou l achte pou yon moun, èske se menm kote l te achte pou tèt li a, se la l ap tounen oubyen gen lòt opsyon? Non, menm kote a. Menm kote a. Ok, menm kote. A vrè di, pa gen lòt kote. Menm kote w te achte pou ou a, se menm kote a w ap achte pou moun sa ou pral achte pou li a, sèlman w ap bezwen email moun nan dja. Epi ou mete email moun nan epi ou fè tout pwosesis ou peye, epi boom, gift lan, l al jwenn moun nan. Ok? Gon zanmi ki poze yon kesyon la. E m panse ki te enpòtan, m ap chache l. Ou konnen tèlman gen moun k ap fè kòmantè. Frè m, ok. Atan. Ok, zanmi an te di yon bagay ki enpòtan. Lè w kreye account ou, si w bliye, si w bliye password ou te mete a, nou gen yon forget password, ou klike sou li, epi l ap voye yon link ba ou nan email ou pou refè password la. Ou pa bezwen worry de sa. Si w bliye password la, ou gen dwa fè l. Epi, depi w fè l, l ap voye l ba ou nan email ou. Lòt bagay ki enpòtan, anpil moun, lè y ap anrejistre, lè y ap ekri nan email la. Si w fè fot, pa gen anyen, paske ou fè fot ladan l. Fò w fè si ke lè w ap ekri email la, ou byen ekri l. Paske si w pa, depi w fè tranzaksyon an, ou pa jwenn enfòmasyon ki vin jwenn ou rapid nan email la, konnen gen yon erè ki fèt. E lè konsa, antre an kontak avèk mwen nan nimewo pa m, ou ka ekri m sou WhatsApp, se 561 809 07 52, 561 809 07 52, epi mwen menm m ap antre nan sistèm nan, m pral gade, w ap di m men ki email la, m pral gade ki kote erè a ye pou m korije l pou ou. Depi w fè tranzaksyon an, ou sipoze jwenn email la rapid vit kote w fè l la. Paske sistèm nan sipoze tou fè koneksyon avè w. Si, so, li enpòtan pou email la pou mete l byen, pa fè erè ladan l. Depi w fè l, ou wè gen e ou pa resevwa anyen, konnen gen yon erè ki fèt nan email la. Lè konsa se mwen sèlman ki ka jere sa pou ou, fò w kontakte m pou m kapab jere sa pou ou. Ok. E sa fè lè n ap mete email yo mezanmi pran san nou, pran san nou, verifye avan ke nou mete email yo. Pran san nou pou nou mete email la byen pou n pa fè erè, pou n pa gen pwoblèm. Paske nan moman mwen menm mwen gen dwa pa ka ede nou, se Wilfrid pou m ta jwenn e Wilfrid se yon moun ki vrèman okipe, M gen dwa pa ka menm jwenn li menm pou l ta jere sa mwen. Lè n ap mete email yo, make sure ke nou mete yo byen silvouplè. Paske nou gen 3 semèn devan nou, avan Dora lage, nou pa bezwen prese pou n ap kouri mete email, mete email lan. Nou gen aswè a, nou gen demen maten, nou gen jis, nou ka achte a lè nou vle. Tout 2 zè, 3 zè di maten, nou ka toujou ap achte email nou. 4 è di maten nou ka leve n achte email nou pou nou pa fè erè ladann guys. Make sure ke nou achte email lan, nou met nou nou pran email lan nou metel byen. Ok, nou di sa deja, nou di sa deja ki fè li 5, li 7 dola, li 6 dola 99 lan, nou dil deja nan live lan. But si w pat gentan wèl, wap jwenn li nan yon moun ki postel. Ok. E gen yon moun ki, gen yon moun ki di yon bagay ki enpòtan. Si ou subscribe sou platfòm nan, si ou subscribe sou platfòm nan, kounye a la ou bezwen pou bay yon zanmi w pou zanmi an gade, zanmi an, lè zanmi an login avèk enfòmasyon pa w la, l ap mete w deyò. Sa di ke si ou subscribe, de moun pa ka sou menm account lan an menm tan. Ya, nou gen 150 moun ki gentan achte, men gen yon moun ki di m li fèk sot achte la. Pandan ke nou nan live lan, ou ka toujou kite live lan ou al achte, si toutfwa ou vle, ou ka toujou kite live lan ou kòm ou kontinye achte. Ok? Kontinye achte, nou mèt kite live lan. Kontinye achte, guys, paske li vrèman enpòtan pou nou leve defi sa. Defi sa se yon defi nou sipoze leve nan tout domèn sinema la, pou nou omwen gen 40 000 moun ki achte kòd sa ki gade Dora. Nou sipoze leve defi sa, e m konnen Fedlame yo ap leve defi sa. E jan m di nou an, si ke tout bagay pase byen, m pwomèt nou ke n ap jwenn anpil lòt pwojè sou menm platfòm. M pral travay anpil pou m ba nou tout sa ke nou te konn ap mande m depi lontan, paske m te toujou di nou update la pou l fèt, fòk gen mwayen ekonomik, fòk gen deplasman, tout bagay. Fòk gen materyèl pou update la fèt. Update la p ap fèt, m annik rete konsa epi m ap update, no. Fòk gen depans ki fèt pou m update. Men si pou m fèt, si pou depans yo fèt, fòk mwen ka rantre. Ok? But se sa k fè mwen di nou pa fè m wont, guys, ann ale paske nou gen yon fim pou n al antre an tounaj ki se vyolans konjigal. M di nou ke avan m fè fim sa, li mande anpil kòb pou m fè l, fòk mwen ka gen nan men m pou m fè fim sa. Gen yon zanmi anba ki di l ap achte 12 kòd. Si w ap achte 12 kòd, w ap achte, ou bezwen fè 12 moun kado, ou ka fè l de fason. Ou ka mande moun yo email yo, epi lè w moute sou hmatpayview.com ki se website la menm nan, pou voye l ba yon moun kòm yon gift, ou pa ka fè sa anndan aplikasyon an. Paske aplikasyon an se yon vèsyon limite de website la. So ou pa ka fè gift la andedan aplikasyon an. Si w bezwen voye l ba yon moun kòm yon gift, w ap moute sou hmippv.com, epi w ap al nan, w ap klik nan buy, epi w ap klik opsyon gift la. W ap met email moun nan, l ap voye l ba moun nan otomatikman. Oubyen tou, ou ka antre an kontak avè m, si w bezwen 12, si w bezwen pou 12, 12 kòd pou 12 moun, mwen menm m pral kreye 12 kòd la pou ou, osito ke ou voye kòb la ban mwen. Lè konsa, se swa w ap Zelle mwen, kòm se Zelle nou plis itilize, w ap Zelle kòb la ban mwen, epi osito mwen jwenn kòb la, m ap kreye 12 kòd la, m ap voye l ba ou, ou menm, w ap gen pou devwa pou separe l ba moun ou vle. Depi Nou gen plizyè moun, wi. Nou gen yon nimewo ki disponib pou sa. Nou gen Wender Legal ki disponib. Nou gen FBI tou ki disponib, k ap pran sa yo, k ap ba nou yon Zelle pou nou voye kòb lan. E m kwè li gen Cash App tou k ap ba nou. Nou gen Doudoune Black Haitian tou ki disponib pou sa. Depi nou pa ka achte kòd la, rele l. N ap di, ok, m bezwen achte pou 50 moun, men kòb la, achte pou mwen, n ap just di l men email moun nou bezwen yo. Si nou pa gen moun, email moun yo tou, nou ka just bay kòb la, Doudoune ap chwazi 50 moun nan epi l achte l pou li dja. Epi, gon lòt bagay, gon lòt bagay ki enpòtan tou. Si ou ta bezwen pou achte 20 kòd, men ou just bezwen achte 20 kòd la pou fè moun kado, ou pa konn 20 moun pou ta fè l kado. Ou gen dwa achte 20 kòd la, e Wendell ap gen moun ki bezwen kòd, nou ka kontakte Wendell, epi li menm l ap gen lis kòd nan men l, epi moun yo, l ap fè moun yo kado kòd yo pou ou. Ou gen dwa di Wendell, Wendell, m ta bezwen achte pou 50 dola wi, ebyen men 50 dola a, w a fè moun yo kado kòd la. Epi Wendell li menm, nan moun k ap ekri, k ap bezwen kòd nan men nou, epi nou menm n ap ka fè distribisyon kòd sa yo. Sa se yon lòt fason ke nou kapab ede w, si toutfwa ou ta renmen sipòte, ou vle sipòte Fednaelle, ou bezwen bay plis moun opòtinite pou yo gade l, paske gen anpil moun ki gendwa pa gen opòtinite pou yo gade l, ou kapab fè l konsa tou. Ou voye kòb la, nou resevwa l, epi apre sa nou menm n ap fè distribisyon kòd yo pa avèk moun ki vle, moun ki fè demann, e m panse nou kapab fè sa, e yon lòt fason nou ki kapab ede. Ok, konbyen entèvyou, Wendell Legal mande konbyen entèvyou m ap genyen avan final la lage. Ya, n ap jwenn plizyè entèvyou avèk medya an liy yo. N ap gen plizyè entèvyou avan final la lage. M pa vrèman konnen si se Sendomeng, si se Ayiti, si se USA, men n ap gen plizyè entèvyou k ap fèt avan menm final la lage. N ap rete fokis, n ap wè lè ke mwen nan entèvyou yo, m ap poste l e n ap gen chans pou n gade, pou n ka plis enfòme de final la. Wi, gen yon zanmi ki di pou moun ki Kanada, si moun nan Kanada, sou platfòm nan ou ka fè tranzaksyon an, l ap ba w l an lajan kanadyen, w ap fè l, kèlswa peyi ou ye a. Sa a pa gen pwoblèm pou li ditou, w ap just moute, ou fè tranzaksyon an, epi l ap konvèti l pou nou otomatikman. Si w download aplikasyon an, ou fè l anndan aplikasyon an, l ap egzakteman menm bagay la, kote ke Google oubyen Apple ap process tranzaksyon an, epi yo menm y ap pran sa k pou yo, epi y ap ba nou l. Ankò gen, pou moun ki fèk moute, e se 7 dola oubyen 6 dola 99 ke l ye. Rezon an se paske, pa rapò a restriksyon ki gen andedan aplikasyon yo, Android oubyen Google avèk Apple, nou oblije chwazi pri sa. Se swa l te 6 dola 99 oubyen l te 3 dola 99. Lè w fè tranzaksyon sou platfòm sa yo, sou aplikasyon yo, platfòm yo, mèt platfòm yo ki se Google oubyen Apple, yo pran 30 pousan nan tranzaksyon an. So, si nou te fè l pou. 3 dola, lè yo pran 30 pousan pa t ap gen anyen k rete. Se sa k fè nou oblije fè l pou 6 dola oubyen 7 dola, pou 6 dola 99 la, ebyen lè yo pran pa yo a, pou sa k rete a, pou l kapab kontribyab nan sa ke n ap fè a. Se pou rezon sa ke pri a chanje, si toutfwa w pa t la okòmansman, e se pou sa. Pou Kanada, li 9 dola 99, ki sanse egal, paske lajan ameriken an gen yon siperyorite sou lajan Kanada, so li nòmal pou Kanada, 9 dola 99, ki pral vin egal avè 7 dola 99 la pou nou. E pou moun. Men pou an Frans, m pa kwè l ap tout kòb sa. Pou Lafrans, Giyàn. Pou Lafrans, l ap pi ba. Moun Chili, moun Brezil, nou tout ka achte l. Nou di deja, nou tout ka achte l. Kote moun nan ye, moun nan kapab achte l e l ap konvèti l nan lajan peyi moun nan, pa gen san pwoblèm. Sa ki trè enpòtan. Si gen yon lòt bagay nou pa, nou poko reponn. M ap gade pou mwen. Ok. E pou Brezil. Wi, ou te mèt Brezil, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. Ou menm, menm si w an Ayiti tou ou ka achte l, paske y ap konvèti kòb la, y ap pran nan goud nan men w jan li ye a, epi y ap konvèti l an dola pou yo kapab peye platfòm nan. So, kèlkeswa kote ou ye ou kapab achte l. E pa gen kote yo pa ka achte l. Kèlkeswa kote ou ka achte l, il suffit ke ou gen yon kat de kredi ki di ke ou kapab achte l. Kèlkeswa kote ou ye, ou ka achte l. Moun k ap di ke li monte, li wè 3 opsyon. Depi ou monte sou paj lan, ou fin download li, li ba w 2 opsyon. Li di w, se swa w ap subscribe, oubyen ke w ap achte l. Si se an angle, l ap di w buy avèk subscribe. Si se an franse, l ap di w achte oubyen èske w ap abòne. Yeah, èske w ap abòne. Epi pou moun ki ta poze kesyon, yo wè nou pa swa reponn kesyon an, fò n gade live la gen plis ke 1000 moun k ap fè kòmantè anba l, e kòmantè yo ap monte rapid vit. Yo di ke gen de kòmantè, ba de tam nou gen nou gen chans pou n li l, li gentan ale. So, si w repoze l ankò, n ap gen chans pou reponn, paske li t ap ekstrèmeman difisil pou nou reponn chak grenn kòmantè espesyalman. M panse sa k fè si w wè nou pa reponn kòmantè w la, oubyen si se yon kesyon w te poze, se rezon sa a. Se wè nou pa wè, paske m panse si nou fè live la, nou fè live la pou n pote enfòmasyon ba ou, nou pa ka chwazi pou n ba w moso enfòmasyon epi pou n kenbe rès la. E moun nan di, mwen Brezil, mwen pa gen kredi kat. Si w pa gen kredi kat, fòk gen debit kat. Lè n di kat la, kat la de fason. Se sa yon kat debit, yon kat bankè, oubyen yon kat de kredi. Tou le de egal a menm bagay la. Li pa oblije yon kredi kat, kredi kat. Depi se yon kat bankè. Oubyen si w gen yon zanmi w ki gen kat tou, ou ka just ba l kòb la epi ou fè l achte l pou ou. Ou ka gen yon zanmi w ki gen kat epi ou di zanmi m nan ok. E moun, gen moun Ayiti ki gen moun laba. Ou ka rele moun nan, bay moun nan achte l pou ou. Eksplike moun nan men kòman l ap ka achte l. Epi moun nan ap achte l pou ou. Li pa pwoblèm. Ou ka menm fè l achte pou 5 moun, 6 moun ki avè w, ki bò kote w, ou ka di l achte l, l ap ka achte l. W ap sèlman bezwen voye email lòt moun yo ba li, epi w di ok manmi, manmi cheri, m bezwen achte 5 kòd, men kote w ap ka achte l pou mwen, achte l pou mwen. Papi cheri, men kote ou ka achte kòd yo, achte 5 kòd pou mwen pou a zanmi m yo. Oubyen w di mennaj lan, sugar daddy an, achte l pou mwen, m bezwen 5 moun. Oubyen w di ti boyfriend nan, achte l pou mwen. Tout moun ka achte l pou ou depi w gen moun lòt bò. E email la Pou moun ki, sèlman w ap voye ba li. Pou moun ki mande PayPal la, nou pa pran tranzaksyon pa PayPal. Konpayi ki fè pou payment processing pou nou an, yo pa fè PayPal, yo fè debit card ak credit card sèlman. So w ap bezwen youn ladan yo pou ale. Epi pou moun k ap ki gen plis enfòmasyon, kontakte menm nimewo nou konn abitye kontakte staff Fednaelle la. Epi y ap ba nou tout enfòmasyon ke nou bezwen. Paske li reyèlman enpòtan. Si toutfwa 407 204 02 98. Se nimewo a sa. 407 204 02 98. Wi, depi w kontakte yo. M pa dakò, m ap fè jalou wi, m pa konprann kòman zanmi ap voye moun a zanmi konsa. Ou konnen legal, Ayisyen pou legal, tout kote yo legal. M konprann. M panse li reyèlman enpòtan pou n sipòte. Si w se fanatik Fednaelle, mouvman sa se pou ou. Sipòte l, anbrase l, se pou ou ke n pote l. Nou gen lontan n ap mande pou li. Ebyen finalman, m panse platfòm nan la. Ebyen, Team Fednaelle la, nou team up ansanm pou n pote l ba ou. Nou bezwen sipò nou tout nèt ansanm. Pou n kontinye fè l, fò l mache. E pou l mache, fò sipòte. So far, nou gentan gen 160 konbyen moun, fò m ta refresh pou mwen, konbyen moun, nou bezwen, objektif pa nou, mwen menm avè platfòm nan, nou bezwen 10 000. M panse 10 000 la, se yon chif ke nou ka fè, paske lè feyton an konn sou YouTube, li konn nan 30, 40, 50 mil, M panse 10 000 la fè anpil sans. Nan live, wi. E pa nan live, wi, nan yon jou se 200 000 moun ki gade l. Wi, so. 200 000 moun ki gade l nan yon jou. 300 000 moun nan 2 jou. M panse li reyèlman enpòtan pou n sipòte. Kounye a, si gen yon kesyon, ann gade pou n wè, m ap kontinye. Wi, ou ka achte, ou ka achte l depi kounye a. E nou lanse l depi kounye a la, ou gen jiska 18 avril. Menm jou a menm ou ka achte l tou, si w vle. Men nou ta renmen pou n gentan gen yon ide de konbyen moun k achte l, pou n wè kijan l ap mache. Se sa k fè nou kòmanse l depi jodi a la. Epi nou gen jiska 18 pou n achte l. E menm apre 18, toutotan seri a, toutotan li disponib sou platfòm nan, ou ka achte l. Disponib, ou ka toujou achte l. Ou ka toujou achte l. So, n ap bay Toutotan li disponib, ou ka toujou achte l. Si w pa t gentan achte l avan 18, apre 18 ou te nan travay ou vle gade l, w ap ka toujou gade l apre 18. W ap ka toujou achte l tou apre 18. Dè gen 2 mwa sou sit lan, ou ka toujou achte l souple. Ok. E yon lòt kesyon m te wè la, li gentan echape m. Ok, pou moun, ok. Moun ki genyen l deja, depi w genyen l deja w anfòm. Oubyen, tou senpleman, familyarize w avè l pou w ka konnen kijan ke aplikasyon an mache, pou w ka gade l. Yon lòt bagay ki enpòtan ankò m kapab ajoute, tankou lè sezon an disponib, lè sezon finale a disponib, andedan aplikasyon an, li gen yon offline download feature, menm jan ke anpil lòt aplikasyon genyen, ki vle di ke si ou bezwen pou gade l, ou ka download li nan telefòn nan, li p ap vin nan telefòn ou an, l ap andedan platfòm nan, sou wifi, epi ou kapab gade l lè w pa gen entènèt. Kòm nou konnen gen anpil moun pafwa, y al yon kote ki gen wifi, ki gen entènèt pou yo fè sa yo bezwen fè, apre moun nan retounen lakay li. So, ou ka al yon kote ki gen wifi, ou download li aprè l andan aplikasyon an, li p ap download nan telefòn ou an, l ap andedan aplikasyon an, epi lè w al lakay ou, ou gen dwa pral dòmi, avan w dòmi, ou chwazi se feyton an pou w gade, w gade l. Ou pa oblije gen entènèt pou fè sa. E sa a fòk ou familyarize avèk aplikasyon an pou w kapab wè tout lòt bagay ke li gen andedan l e pou w kapab itilize. Ankò, m panse èske kòd la Wi, l ap ekspire aprè yon nonb de tan. Aprè yon nonb de tan, ou p ap ka moute pou gade avè l ankò. Wi, se sa k fè se yon kòd li ye. Se sa k fè se yon kòd li ye, e ou kapab, l ap ekspire. Epi si ou pa ta, tankou gen opsyon pou subscribe tou, si w subscribe epi ou renmen platfòm nan, ou ka ret sou li, ou patisipe sou li, ou gade tout lòt bagay ki sou li. Men gen opsyon tou pou achte seri Fednaelle la sèlman, e se li sèlman w ap gen aksè pou w kapab gade. So li trè enpòtan. Si ou bezwen gade seri a sèlman, w ap achte l pou 7 dola, ou gade l sèlman. Men si ou chwazi pou subscribe a platfòm nan, w ap peye menm 7 dola, men w ap gen opsyon a tout lòt bagay ki sou li. M panse ki trè enpòtan. An tèm pou moun k ap mande konbyen tan l ap dire, konbyen tan l ap dire, nou poko detèmine konbyen tan l ap dire, men toutotan gen tranzaksyon k ap fèt pou li, n ap kite l. Toutotan gen tranzaksyon k ap fèt sou li, n ap kite l. So, ou pa bezwen worry ke ou p ap gentan gade l, w ap gen chans pou gade l. Nou pa pral met seri a, epi an apre pou n kouri retire l. So, w ap gentan pou gade l, ou pa ta si pa worry de konbyen tan l ap fè, paske w ap gentan gade l. Le 18, w ap gen chans pou gentan gade l, 19 w ap gade l, 20 w ap gade l, 21 w ap gade l, ou gen dwa fè tout semèn nan w ap gade l. Se di ke w ap gen enough tan pou gade l, pa worry twòp de konbyen tan l ap fè. E ki lòt? Gen yon moun ki di yon mwa pou pi piti pou l di. Wi, nou ka kite l pou yon mwa. Jan m di a, toutotan gen aktivite ladan l, n ap kite l, men m panse yon mwa ap fè plis sans, dekwa ke pou moun yo ka pi byen, ka pi byen navige. Yeah. Ka plis enjoy. Wi. Bon, deja, nou wè, nou kwè nou reponn tout kesyon yo. Gen yon diferans pou nou fè. Moun nan di, toutotan chak ou gade l, se yon view ke l ye. Men diferans ki gen ant view pa nou yo a view pa YouTube yo, se yon bagay ke w achte w ap gade. View pa YouTube yo, se view ki akimile paske yo gen sponsor, yo gen pwomosyon ke yo met nan videyo yo. Ki di yo, men chak ou gade l, se yon view ke l ye, e ke n ap gade konbyen view, konbyen moun ki gade. Epi n ap gade konbyen moun, n ap gentan gen yon stat, konbyen moun ki achte l, n ap gentan gen tout done sa yo nan men nou. E, ou konprann mwen? So, si w al gade l, ou gentan konprann nou renmen l, ou gen dwa regade l ankò paske w renmen l. Men pa al regade, si w al regade l paske w ap ba l view, se di ke view sa yo diferan pa rapò a view Facebook, avèk view YouTube la. Fòk nou byen konprann li, paske fòmil YouTube la diferan, se yon fòmil ki peye w pa advertiser pa sponsor ki yo fè ladan l. Fòmil pa nou an, se yon bagay ke w gentan achte w ap gade. Ou ka gade l tout otan de fwa w vle, paske w renmen l. Men se pa pou di w tout tan w gade l. View a ap monte se vre, men view a p ap met plis kòb nan pòch nou, paske w gentan peye pou li deja. M swete nou konprann sa antre diferans ki genyen antre nonb de view li fè sou YouTube avèk nonb de view ke l pral fè sou nou. Nou menm nou plis bezwen pou plis moun achte l. Si nou gen 10 000 moun achte l, nou gentan konnen nan 10 000 moun nan men kisa l bay, ki vle di ke li te mèt te fè 1 milyon view, li ap se kòb 10 000 moun nan k ap toujou la. Pri yo pa kòrèk, li moute 276 dola. Kòman 276 dola? Non. M pa konn kijan l, si moun nan, si w wè l moute 276 dola, konnen soti ladan l, antre ladan l ankò. Paske sa, li pa ta sipoze, li pa ta sipoze. Ya, paske depi maten mwen m ap verifye li menm pri a m te wè li, depi maten m ap verifye. Li pa ta sipoze sa. Si ta, depi w ta wè l plis ke yon pri ki rezonab ki 7 dola, sa pral depann de nan ki peyi ou ye, ou pa bezwen fè tranzaksyon an, swa fèmen l ouvè l ankò, konnen ta gen yon pwoblèm. Men mwen menm, depi maten nou sou li, pa janm gen pwoblèm sa, e jiska prezan nan sistèm nan, m ap gade l. Sòti sou li, li rantre, paske li a 6 dola 99, 6 dola 99 li ye. Èske opsyon pou gif la, èske w ap gade do a? Wi, m te di sa toutalè a. Si opsyon gif la toujou disponib. Opsyon gif la se si w ap achte l pou yon moun. Men pou w jwenn opsyon gif la, fò w ale sou hmippv.com. Se sou website la sèlman l ap disponib. E pou fè l, w ap bezwen email moun nan. Lè w pral achte l pou, lè w pral achte l, w ap klik nan buy, olye ke ou kreye account, w ap anba l ap di w gif, w ap klik sou gif la, epi w ap klik sou kòb, sou konbyen w ap mete, epi ou met email moun nan, y ap voye tout bagay ba moun nan. Depi w fin fè sa tou, se moun nan k ap gen aksè avè l, ou menm ou pa gen aksè sou account moun nan lè w fè l kòm yon gif pou moun nan. Non, ou pa gen taks w ap peye aprè 6 dola 99 lan. Non, li enkli, 6 dola enkli tout bagay ladan l. Li enkli tout bagay ladan l. Ok. Dat mami. Ok. Bon, m panse nou kouvri anpil bagay. Kijan pou m fè l, pou m achte l? Pou achte l, w ap pral sou hmippv.com, epi w ap wè gwo postè Dora k anlè a, w ap klik sou li, epi w ap klik nan buy. Epi depi w klik nan buy la. Ah, ok. Si se pou monnen dominiken an, li ka parèt konsa, wi. Tankou si yo ba ou l an peso. Li ka parèt 276 peso. Li ka sa. Tankou depi w wè l. Ya, li ka tou parèt sa, paske dominiken depi w nenpòt sit ou monte avèk, depi se Sendomeng, nenpòt sit ou, nenpòt sit ke ou ta monte, yo tou ba w kantite a an peso. Wi. Ya, e sa ka pase Chinsa Magazine. Petèt se an peso yo ba ou l. E si ta gon erè ki ta pase, e ta an dola yo ta pran l, nou menm ou ta kontakte m, mwen m t ap jere sa. Jan platfòm nan set up la, nan peyi moun nan ap fè tranzaksyon an, l ap fè l an lajan peyi a. Kounye a, lajan peyi a ap konvèti l pou l vin egal a 7 dola. Sa vle di ke si tankou si w Sendomeng, li p ap janm 7 dola pou ou paske ou pa fè tranzaksyon Sendomeng an ameriken. Ou fè l an peso, lè yo mete 7 dola an peso, l ap ba w anpil peso. E se sa k fè ou gen dwa wè l nan sans sa a, men l ap vin egal a menm pri a ki se 7 dola. E sa se sistèm nan ki fè l otomatikman. Se pa nou menm ki ale manyèlman pou n ap fè l. E ou wè pandan m chita la, moun k ap achte, l ap moute, tout bagay gentan set up deja. So, si toutfwa ou ta wè l, si ou ta ap viv Ozetazini, ou ta wè l nan yon pri ki andeyò de 7 dola, ou pa bezwen achte l, kontakte nou, nou menm n ap jere sa pou ou. Men si w ap viv nan yon lòt peyi, pri l ba ou a, se pri sa ke peyi a, lè w konvèti l ke vin bay. Fòk nou konprann sa, paske li ba w pri lokal kote w ap viv la. M panse ki enpòtan. Ok, but m panse ke nou klè e nou reponn tout kesyon yo pou fanatik yo. E m kwè gen live la ap disponib sou Instagram mwen e li posib pou m gen sou Facebook mwen. But m panse ke n ap jwenn tout enfòmasyon yo. E jan m te di an, gen de videyo ke m ap genyen nan men m m ap poste sou paj yo pou nou ka gen plis enfòmasyon pou nou konnen. Ok? Ou DM nou deja. Ok, Haitian Star. Paske m pa remonte sou sit la pou mwen èske se konsa li vrèman. Chili li 6 dola 80, wi, nan ki lè l dwa? Chili li 6 dola. Ok, but aprè di gen ni Chili ni. Ni USA, tout moun yo wè l menm jan. Sèlman moun Kanada ki wè l 9 dola. M poko konn Lafrans, poko gen moun Lafrans ki di anyen. Epi ankò, si gen kesyon, nou kapab ekri menm nimewo nou konn kontakte Team Fednaelle la. Yo menm, y ap gide nou nan bon direksyon. Pa neglije ekri oubyen voye yon mesaj pou yo menm pou yo kapab ede nou. M panse se youn nan pi bon fason pou yo kapab ede nou. E ladan l, ankò nou bezwen sipò nou tout. Lame a, se moman pou nou reprezante. Nou gen lontan n ap mande pou sa, ebyen Fednaelle pote l pou nou. M panse n ap di nou jwèt pou nou. M ta renmen avan semèn nan fini pou nou gentan wè nou nan 3, 4 mil, k ap ba nou yon ide de kijan sa ap mache. Ankò, si toutfwa ou ta rankontre okenn difikilte, kontakte nou epi nou menm, n ap fè tout mwayen posib pou nou ede w pou w kapab alèz ladan l, paske nou bezwen tout moun abò ladan l. Ankò, sezon ap vini e ap gen sipriz. Ap gen sipriz ladan l, m pa ta renmen nou rate l. So, kòmanse prepare nou pou nou kapab gade l. M panse l ap yon bèl eksperyans. L ap yon bèl eksperyans. Download aplikasyon an, mete aplikasyon nan telefòn nou, epi nan aplikasyon an, lè w download premye fwa, l ap ba w opsyon pou w aksepte notifikasyon. Lè seri a moute li live, w ap jwenn notifikasyon k ap di w Dora is live now. Oubyen Dora is ready now. Se di ke pa gen mwayen pou w bliye. N ap voye yon notifikasyon ba ou nan moman ke l disponib lan, w ap jwenn li nan telefòn ou e fò w asepte pou resevwa notifikasyon, epi w ap jwenn notifikasyon an. Depi w klike sou notifikasyon an tou, w ap jwenn li. Epi andeyò de notifikasyon, n ap voye yon email ba tout moun nan email yo. Sa vle di ke andeyò de notifikasyon an, w ap jwenn yon email tou k ap fè w konnen Dora disponib, epi ou gen dwa klik nan link k ap nan email la, epi w ap moute sou li rapid vit. Toule de mwayen sa yo, se mwayen ke n ap rete pou nou kominike avè w. Men pou nou fè l jan m di a, fò w kreye account lan, fò w gen aplikasyon an. So, depi w genyen l, n ap konekte avè w, ou p ap rate anyen ki gen pou wè a Dora ladan l. M panse nou menm nou fè pati pa nou an, ou menm kounye a la, nou ta renmen pou fè pati pa w la. Ki se moute, achte kòd la. Ok, but m panse ke. Bon, yon ti esplikasyon. Bon, m pa wè zanmi sa te di a. Bon, m panse ke live la ap disponib tou. Y ap jwenn li, y ap jwenn li nan live lan. Live la ap disponib, guys, n ap jwenn li nan live lan. Pa bliye ke m di nou m ap kite l sou paj mwen e l ap sou paj Facebook mwen an tou. N ap jwenn li nan live la paske nou pa ka a chak moun ki rantre pou n ap repran, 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 repran. Non, li p ap bon pou nou. N ap, mezanmi, n ap tonbe nan live la. Ah, mwen m kòmanse fèb wi. Live la, wi, mwen m fèb tou paske wè m gentan retire mayo mwen paske m vrèman fèb, fò m ale m al repoze m tou paske demen se yon lòt jou e gen anpil bagay pou m fè. Guys, sa fè m tou di nou ke live la l ap la. N ap gade l epi n ap konprann tout bagay guys ok. Mèsi a tout moun. An nou fè eksperyans lan ansanm. M panse gen posiblite pou n chanje sinema ayisyen an. E si tout fwa sa mache, l ap ankouraje anpil lòt reyalizatè, reyalizatris pou yo pran yon lòt direksyon avèk content yo. M panse k ap bon. E Fednaelle, kòm se yon fanm ki brav, li fè premye pa a. Se tou pa nou nou menm pou nou kanpe avè l, pou nou solidè avè l, pou nou ba l bakòp, epi pou premye pa a ka yon pa ki reyisi, epi ki ka pèmèt ke nou rale tout lòt moun vini sou platfòm nan pou nou kapab konsome tout bagay yo ansanm yon kote, m panse k ap ba nou. Wi. Antouka, mèsi tout moun. Mwen menm tou m ap di nou mèsi. Wi, ou mèt di dènye mo a avèk yo. E ankò, se de fason, ou kapab moute sou hmipayperview.com ki se adrès la, ki se plas ofisyèl la. Lè w moute sou website la, w ap jwenn tout sa w bezwen. W ap klik sou Dora, gwo postè a, w ap achte l. Epi, si w bezwen fè gift pou voye moun, fè moun kado, se sou website la w ap ka fè l, sou hmipayperview.com w ap ka fè l. Nou gen aplikasyon ki disponib. Aplikasyon an li nan Android pou moun ki gen Galaxy, epi li nan iOS pou moun ki gen iPhone. W ap mete HMIPPV, jan nou wè li pen anba live la, epi n ap mete l, n ap download aplikasyon an. Ankò, lè w download aplikasyon an, fòk ou kreye yon account. Paske w pa ka gade l san w pa gen yon account. Account lan fasil. Se yon email address avèk yon password ke w ap kreye. Dekwa ke lè w moute sou li, pou nou ka idantifye w, pou nou ka konn ki moun ou ye. Si nou bezwen kominike avè w pou ka konnen l, si w pèdi email, si w pèdi password ou, fò nou gen email la pou nou voye yon lòt password ba ou. Yo di ke se rezon sa ki fè w oblije kreye account lan sou platfòm nan. Depi w fin kreye account lan, familyarize w avè l. Lè Dora disponib, n ap voye yon notifikasyon ba ou nan telefòn ou, n ap voye yon email ba ou k ap fè w sonje ke Dora disponib le 18 jen pou w kapab gen chans pou gade l. W ap ka gade l otan de fwa ke w vle, paske n ap kite l pou yon bon tan sou platfòm nan. So, mwen kontan. Nou pral fè eksperyans lan ansanm avèk sim Fednaelle la. Ankò pou tout kesyon, tout enkyetid ke nou ta genyen, kontakte staff la, epi yo menm y ap gide nou nan bon direksyon. Mwen se sa ki reyèlman enpòtan. Pataje mesaj la, youn di lòt, an nou fè yon lòt bagay. Nou toujou ap fè l sou YouTube, ebyen fwa sa a, an nou fè l sou HMI Pay-Per-View. Mèsi tout moun. Ok. Mèsi Wilfried, mèsi paske w te pase nan live lan, mèsi pou tout enfòmasyon ke ou pote pou Fedlame yo, m espere ke tout Fedlame yo tande e yo te konprann tout sa k t ap di yo e dorenavan yo p ap gen pwoblèm ankò pou yo moute sou sit lan pou yo achte kòd lan pou yo e achte kòd lan pou fanmi yo, zanmi yo ke yo ta swete achte l oubyen ke pou yon Fedlame parèy yo, yo ta swete achte l, p ap gen pwoblèm pou yo achte l. But se la m ap mete yon fen nan live la paske m te vrèman kontan avèk nou guys, mwen renmen nou anpil. Jan m di nou an, nan 3 semèn n ap lage Dora, n ap fè pwomosyon chak jou jis nou rive dimanch k ap 18 a 7 è pou nou lage Dora. E ou ka achte kòd lan de jodi an jiska 18, jiska 19, 20, 21, tout lè w vle, w ap ka achte kòd la pou kontinye gade Dora paske l ap toujou disponib sou sit la. Bon, m te kontan avèk nou nan live lan, m te kontan pataje ti ide sa yo avèk nou. Gen plis lòt videyo k ap vini, gen plis ide k ap vini toujou pou nou, guys, e gen entèvyou k ap vini pou Dora. M renmen nou anpil, guys. Fedlame, Fedlovers, Fed Nation, ann leve defi sa, ann montre yo ke nou kapab, nou gen kapasite. E yon remèsiman espesyal avèk tout sponsor nou yo k ap sponsorize Dora nan moman. Mèsi bokou paske nou fè nou konfyans. M p ap gen tan pou m site non tout moun nèt. Men mèsi tout sponsor m yo. Mwen renmen nou anpil e m renmen nou anpil Fedlame, Fedlovers, Fed Nation, Team FF devan. Mwen renmen nou anpil guys. Mèsi avèk Wender Legal ki te òganize tout sa. Mèsi pou tout pwomosyon yo. Mèsi bokou guys. À la prochaine. Ciao, ciao. Ciao.